Le compas direct de Nemours Jean Baptiste, à la manière des Zenglen. Sa se Happy 50 Konpa, mizik konpoze pa Jean Hérard Richard. Mizik la te soti an 2005. Entèpretasyon Frero Jean Baptiste, Jinal Cangé, nan vèsyon live sa ki te gen anpil anbyans, anpil animasyon. Nou pral resevwa envite ke n gen pou jodi a. Yon mesye ki gen anpil chapo wi. M wè tèt la pa gwo, m pa konn kote l ap met tout chapo sa yo. Mèt Yves Marie Paul, avoka, mizisyen, edikatè, pwodusè, pwomotè, animatè. Soti Akayè, pa vre? Akayè. Moun, patnè m te gen yè, e pa Akayè l te soti tou? E vre, ou konn ti mesye sa yo. Ou konn patnè 3 Jès, misye fè yon mizik ki rele She's a Boy, ou pa konn? She's the boy. Ou konnen m bezwen misye pou m entèvyouwe l pou radyo a. Eben, m gen kontak li, n a fè kontak la. Eben, rapidman, an nou moute avèk. Ou menm ki branche, mèsi anpil dèske w branche emisyon sa a. Konpa Events, nou la pou n enfòme w, nou la pou n chache enfòmasyon pote pou ou. Nou la pou n envite moun ki ka vin sou platfòm nan, ki kapab pote limyè pou nou, paske nou jèn. Men gen anpil moun ki te trase wout sa a pou nou. Ebyen, gran sa yo, a chak fwa ke nou gen chans pou n fè yon ti dyalòg avè yo, mwen panse li reyèlman enpòtan pou n aprann de yo. Ebyen, jodi a nou pral fè yon ti dyalòg avèk yon avoka, e yon mizisyen, yon pwomotè e k ap milite lontan e yon moun ki konn istwa konpa, yon moun ki ladan l lontan, ki kapab ede nou fè wout la, espesyalman pa rapò avèk deklarasyon e yon istoryen te fè nan lakou peyi Dayiti ki ta fè konnen Nemo Jean Baptiste pa t kreye konpa a. E èske gen yon verite? Paske se yon istoryen ki di l, se moun ki gen done nan men yo. Enben, jodi a nou envite Mèt Yves Marie Paul sou plato a pou n ka manyen plizyè dosye ansanm, m panse k ap reyèlman enpòtan. E kijan referans lan se avoka, e Mèt Yves Marie oubyen ki non w? Bon, anfèt, kite m pwofite platfòm ou an pou m remèsye lemond k ap gade nou. A priori, m pwofite ankò yon fwa okazyon sa a doubleman de sajès avèk entelijans pou m remèsye ou menm k ap fè yon bon travay a karaktè pozitif pour le bonheur de la musique haïtienne. E mwen menm m ap viv Ayiti, show sa a, yo pale de li anpil, si w pa branche li se pwoblèm paske w bay enfòmasyon, e ceci sans parti pris, hein, ke moun nan konnen, ke l pa konnen, ke w renmen fòm tèt moun nan, kèlkeswa apatenans li apatyen an. Ou bay moun nan pale, monchè m pap baw manti, e se pa ou sèlman. Kite m pwofite platfòm an si w pèmèt mwen, san pou m taire des noms, ke m pa site non tout nèg, mesye k ap travay sou platfòm, gen anpil lòt platfòm, m di yon gwo mèsi. Au nom du grand peuple haïtien, piblik la menm, d'une manière générale, m di nou mèsi paske nou fè yon gwo travay pour le bonheur des frères. Mizisyen ayisyen sakre. Nou fè yon gwo travay. Si se pat nou menm, konpa dirèk la deja au bord du désespoir, monchè, t ap gen yon gwo tou vid nan disiplin sa. M di nou yon gwo mèsi. M wete chapo m pou nou paske nou fè yon gwo travay. Poukwa? Paske lè w ap pran yon atis, ou chèche kote l ye. Mwen menm ki gen relasyon aux artistes, gen anpil nèg nou fè pale nan radyo a ke m pa t ap konnen si se pa t nou menm. Byen ke travay sa a m te kòmanse fè l avan nou kòm yon ene, men nou menm mesye nou fè l, mwen m te konn fè l de manière audio, nou menm nou vizyalize, nou fè moun wè, w ap fè lemond wè m jodi a, monchè, vous n'avez pas de prix, et l'argent ne peut pas, ne peut. M kapab di lajan pa ka bouche tou vid sa a, sèlman se yon mèsi ki atribiye a votre endroit. Kijan nou ka rele w Mèt Yves Marie pou rann li pi fasil? Bon, pou rann li pi fasil ou ka fè sa paske si goblè a gen manch ou kenbe l nan manch. E rapidman, kòm se premye pasaj ou sou platfòm sa a, e m ta renmen. pou pale m de ou, pou n fè yon ti istwa de ou, e de pasaj ou, pakou ou, non sèlman kòm yon mizisyen, e avan ke nou antre nan plis detay, e ki moun ki mèt Yves Marie Paul? Bon, mwen menm m se yon Awchelwa, e m toujou fyè pou m pale de komin kote m soti a, se yon komin ke m renmen anpil, Akayè se moun la m ye. Men m te fèt Pòtoprens, yon dat 18 septanm ki sot pase la te fè m yon gran tan, en. M fè tout etid mwen Pòtoprens, se nan Yves Albert Boucher kote m fè filozofi mwen, epi m pase nan ENARTS, m te fè 2 zan, m t ap etidye l'histoire de la musique, m t ap etidye apresyasyon mizikal, dikte mizikal, m te kòmanse ap jwe kibòd nan pyano alò, pa Guy Scott, bon, de regrete memwa feu ki pase. Epi m antre Ozetazini depi 1988. M te kòmanse jwe mizik tou nan Les Guitares Noires de l'Arcahaie. Chapo pou mizisyen gita nwa k ap gade m. Te gen yon hit ki te rele Titit pa kriye. Ou te konn hit sa? Ti ola, ola la, Titit pa kriye, ke m te kòmanse ap bay sèvis. Men vi aktivite eskolè mwen, m pa t ka kanpe nan òkès la pou m t ap jwe mizik de manyè pwofesyonèl. Bon, ou konnen nèg te jèn. Men m te jwe tou, te bay sèvis nan anpil gwoup evanjelik, tèlke Les Étincelles de l'Évangile. M te kòmanse manyen batri nan Les Étincelles de l'Évangile. M te kòmanse ap jwe avèk Jean Rigaud Duvernay de regrete memwa, youn nan gwo mizisyen evanjelik ke nou pral pale de li tou. Paske moun sa yo nou pa ka pa pale de yo, en. Non, yo fè pati de biznis la. Moun kounye a pa konnen yo. Epi m te jwe, m te maestro nan Les Accords Célestes de Christ-Roi avèk pastè Hervé Edouard, epi m vin antre isi. M te kòmanse ap prepare premye albòm mwen avèk Les Frères Dejean. Avèk André Dejean, Ansito t ap akonpaye mwen. Pli mwen vin antre Ozetazini, kote mesye te, Les Frères Dejean te vin petisyon, epi nou antre ansanm, vin kontinye fè albòm sa ke m t ap travay avèk lè deja, avèk Anderson Camo pa bò isi. Se yon albòm ki te soti an 1989, ki te mache. M te vin pouswiv kous la, m fè yon dezyèm albòm kote m te chante sou li. Ki non premye albòm nan? Premye albòm nan se te Konpa m dous, Konpa m sikre. Dezyèm albòm nan se te Granma. Lè sa a m vin kanpe òkès la ki te rele Rigwaz. Nou te nan Palm Beach la. Nou te jwe anpil. Nou te voye albòm sa Matinik, Gwadloup, ki te mache trè byen. Videyo l te fèt ann Ayiti, m pa t ka menm mache akoz de videyo sa. Pa la swit, m vin rann mwen kont ke kontinye jwe mizik la se byen, men antre nan pwodiksyon an se bon, se pli, se meyè la. Se meyè wout la, d'où la nécessité, m vin antre nan pwodiksyon, kote m pwodui yon pakèt òkès ayisyen, yon pakèt gwoup evanjelik. M vin rann mwen kont vin gen twòp dezòd, vu jan m konprann biznis la ye, epi respè ke m gen pou les musiciens haïtiens, paske antan k atis m wè, m konnen pou antre nan studio, pou sequence yon album, pou mete premye keyboard, dezyèm keyboard, premye gita, dezyèm gita, pou ap mete yo track by track, epi aprè pou al mete koral, pou mete lead, pou mikse, pou konprese, pou antre nan factory, pou mete l deyò. Se ra pou yon pwodisè dans le temps ki te gen yon konsyans apwopriye pou sèvi, pou fè w rantre yon ti kòb. M di bon, kite m ede, m vin antre ap ede biznis la. Bon, finalman, lè m wè twòp dezòd, jan m t ap di w la, antre ladan l, m pa gen kouraj pou m fè de, pou m adisyone tèt mwen sou dezòd m wè mesye ap fè yo. Bon, m kanpe. M kanpe nan pwodiksyon an paske te gen twòp dezòd. M antre ann Ayiti, kote m toujou nan pwodiksyon, se yon kansè li ye. M te konn ap vann CD pou pwodui pou tous les orchestres haïtiens à travers le monde. Maintenant, je fais quelque chose. Donc, ce que je fais, je suis rentré en Haïti pour promouvoir une autre forme d'éducation. J'aide le système éducatif. En lieu et place à ce que l'enfant en Haïti apprenne de manière théorique, je veux qu'il fasse le contraire. Que l'enfant apprenne de manière pratique, en voyant ce que nous apprenons. L'enfant apprend au moyen de son, les deux sons, la leçon et l'image. L'apprentissage, li vin mieux pour vous. Quand vous regardez ce que vous apprenez, c'est comme si vous étiez au cinéma. J'ai commencé normalement à produire des DVD et des CD à caractère éducatif pour tous les petits en Haïti. J'avais commencé aux petits de kindergarten, fruits et légumes, ustensiles de la toilette, animaux de la forêt, Noël pour les petits, Chantel Goya, Fresh Fun, Brandy Baby, bricolage de partout, pour ne citer que ces matières-là. Maintenant, puisque les écoles ont vraiment apprécié ce don, ben yo, ce sont elles qui m'ont demandé, Monsieur Paul, pourquoi ne pas rester dans le système éducatif? Voilà ce dont nous avons besoin. Bon, maintenant, m kòmanse à produire pour même la formation des maîtres. C'est pourquoi que j'ai préparé cette grammaire que vous voyez là. M prepare une grammaire auquel l'enfant, les apprenants, on doit avoir même les fautes qui se trouvent dans la grammaire française. C'est préparé par un professeur axé d'une carrière de 48 ans et M pral site yon gwo non la, Lesly Saint-Roch François Manigat avec Ses yeux de Moura, l'avait regardé. C'est quelque chose de superbe qu'Haïti n'a jamais eu la chance de voir et même d'avoir. C'est quelque chose de superbe au point que les écoles normales s'en servent. Sa avè l, tout lekòl yo ap sèvi an Ayiti, c'est quelque chose d'autre. Men de sistèm edikatif la, an Ayiti, en lieu et place à ce que m rete nan vann CD comme ça fut dans le temps, ok, maintenant je fais quelque chose d'autre. M ede sistèm nan, epi m gen radyo pa m tou Ayiti, ke m pran plezi. Ou fò m di w, radyo Tele Gitalwa ke mwen menm mwen m ap dirije an Ayiti, se menm travay sa w ap fè a, se li m ap fè. Fò m di w tou, m te gen yon show isit ki te rele Rigwaz à la une, ki te pòte non òkès mwen an. Se te nan 1340 ke m te konn ap fè sa depi 91, 92, 93. Tout atis ayisyen pase nan show pa m nan. Yeah. Kèlkeswa atis ayisyen, eksetera, pase nan show pa m. M pran show sa, m al postpone li an Ayiti. M te fè l tou nan plizyè lòt radyo, o pwen ke m te fè 3 mwa ap bay sèvis mwen nan radyo Ginen, hein. E mentnan, piske m gen radyo pa mwen, m te toujou, menm lè m te nan radyo Ginen, te toujou gen radyo pa m, Radyo Tele Gitalwa. Alò, lè m di radyo pa m nan, rectifions quelque chose. C'est moi qui suis le directeur de cette belle radio. Cependant, PDG a se frè Armand ki fè radyo a, se yon moun lemonn bat bravo pou li, ki kreye radyo sa a. E se sèten k ap tande m la tou, e m salye tout relijye de sèks yo tou k ap tande radyo a. Ki kote radyo a ye? Radyo a se Akayè, Sentar, 88.3 FM Stereo, kote tout Akayè ap tande w la a. Ou vedèt deja, men w fèk revedèt. Non, non, m pa te lavil. Men rapidman, ou fè anpil bagay, nou pral eseye abòde yo etap pa etap pou n kapab detaye yo. Kòrèk. E ou se yon avoka, nan ki branch? Se jiridik. Se dwa jiridik. Alò gen plizyè sòt davoka, mwen se nan jiridik la, se nan pale fransè. Pale fransè, tribinal, nan court, ede moun. Ede moun. Men èske ou pratike an Ayiti oubyen Ozetazini? Non, se Ayiti. Mwen se Ayiti m aprann li. Ok, Ayiti ou aprann. Rapidman, ou se yon mizisyen, depi ou leve, e ki lè ou ta pral rankontre a mizik? Èske se yon bagay depi ou leve ou jwenn li? Oubyen se lè ou kòmanse vin grandi epi ou vin dekouvri l? Bon m di w, mizisyen an, yon bon mizisyen, li ne mizisyen. Fèt konsa. Li fèt tou mizisyen paske sanba se nan soul ou li ye. Se anndan w li ye. Depi bon mizisyen an, depi l piti, lè l kòmanse ap pran ti kibòd li oubyen l kòmanse ap pran ti katalak, katalak, mizisyen an se anndan w li ye. Sepandan, yo kreye lekòl de la mizik pou kiltive sa k anndan w nan. Paske mizik la li fèt pou zòrèy, li fèt pou zye, li fèt pou lam, li fèt pou lekò, li fèt pou lespri. Men mentnan, pa gon lekòl de mizik ki montre w kòman jwe yon melodi. Pa gon lekòl de mizik ki montre w kòman w aranje yon mizik. Pa gon lekòl de mizik sou planèt la k montre w kòman w enspire yon tèks. Non. Lekòl la ka analize w, men bagay la tou anndan w. W ap wè gen nèg la k pa janm al lekòl chante ditou, epi w nèk ba li l epi l lage l la bat ou. Sa se, m kapab di, m pa vle di yon don, men se yon bagay ke m pa konn non l ki anndan l. Ou ne sanba. Pou répondre à ta question, m fèt tou mizisyen. Paske m leve nan yon fanmi mizik, kote m se fanmi Johnny France Toussaint, ke w konn tande nan Ska Number One, kote m pran sa anndan misye, anndan fanmi an. Epi manman m tou se moun ki te toujou ap chante mizik a karaktè espirityèl nan lakou lakay mwen. Manman m se yon medyòm. Alò, yon medyòm se yon moun ki soti, ki parèt sou latè tou beni. Manman m se moun ki konn ap chante mès nan legliz an laten, se moun ki leve a Monseyè, se moun ki leve a Pè. M leve, m jwenn manman m ap chante tout jan de mizik sa yo, mizik legliz, mizik a karaktè espirityèl, mizik lakou. M leve nan lakou. Donk, mizik la anndan m. Piske m renmen l e manman m te toujou apresye sa m ap fè, yo tolere mwen, yo peye pou mwen nan ENARTS. M fè 2 zan nan ENARTS, École Nationale des Arts. Plis m antre isit, m fè kolèj mwen nan mizik. Epi, m toujou ap kontinye mizikalman. Men, kite m di w, dèfwa, edan an la pou ede ede a. Dèfwa, se ede a ki ede edan. Moi, je fais les deux. M plis ede ke m ta menm sèvi tèt mwen. D'ailleurs, je vais vous dire, si m pa t deside pou m te ede nos frères musiciens, monchè, m p ap ba w manti pou dezòd m wè nèg yo fè nan vann CD, men m ta, se pa t sa ki te enterese m. M wè ede mesye yo konsevwa sa y ap fè a, ede mesye yo pwodui plis, epi ede yo à sortir du désespoir. Je vais vous dire ce que j'avais fait dans le temps. Lè m antre an Ayiti an 2008, m tèlman vle ede mizisyen ayisyen frè, m ale m al kreye yon òkès an Ayiti, m al kwaze avèk yon pitit ti manno, moun k ap gade m la ki konn istwa a byen, oubyen sa k potko konn istwa a, men istwa a, m al kwaze avèk yon pitit ti manno. Ou konnen ti manno te rele Antoine Rossiny Jean Baptiste, m al kwaze yon pitit li ki rele Erol Rossiny Jean Baptiste. Kote si m te vle, m te ka envesti nan lòt mesye ki devan yo deja, men m te vle kreye yon pepinyè. Paske quand on dit Ti Manno, on nomme un grand nom, hein. On référence. Et Antoine Rossiny Jean Baptiste. Dayè, Ayisyen pa konn valè Ti Manno. Kòman? Ditou pa. M ale Matinik, Gwadloup, avèk yon album live ke m te fè avèk yon pitit Ti Manno, m pran David, m pran eksplwatasyon, m pran maryaj denterè, m pran. M pran the best of Ti Manno. The best of Ti Manno, Unisono, m rantre nan, m antre nan studio avèk misye, mwen fè yon live, m fè misye chante. Dayè misye gen menm vwa a Ti Manno, e misye fè dwa tou menm jan avè m, misye enjenyè, sof ke li pa vrèman yon pwofesyonèl. Men voulant utiliser le nom de Ti Manno pou m te ede misye fè l ale, donk m envesti. Pou m reponn a kesyon nan, moun ayisyen pa konn valè Ti Manno. Se lè m antre Matinik avèk CD sa live pou wè, menm si m te gen 30 000 CD moun t ap achte l, ke a se te behind the door. M antre nan yon radyo ki rele Radyo Sidès, avoka pa konn bay manti, m bay referans, dirije pa Ricardo. Ricardo, yeah, Ricardo, prezidan konpa. Vwala, prezidan konpa, vwala. M al bay misye yon entèvyou, sortant de cette radio, m pran yon taksi, m pral nan otèl kote m te desann nan. M di chofè a, vous connaissez Ti Manno? Misye di, mais qui ne connaît pas Ti Manno? C'est pas le chanteur haïtien qui est mort 13 mai 85? M di, mais bien sûr. Misye di, il y a quelqu'un qui a été à la radio parlant de Ti Manno. M di, c'est bien moi qui ai été à la radio parlant de Ti Manno. Je suis le manager de son fils. Misye di, oh! Desann. Misye fè m desann pou l ap gade mwen menm ki manager Manno. Ricardo a voye pran m nan menm otèl kote m te desann nan, mennen m nan yon night club ki rele Zip Night Club, kote misye pran CD a, l ap jwe David se faites passer les bouteilles. L ap mande m, où se trouve le manager de Ti Manno? Lè m parèt pou m di se mwen ki manager Ti Manno, se yon gwo bagay, moun yo pran m yo kouri avè m nan yon kabarè. Alors nous-mêmes, nous avons choisi de faire le contraire. Pourquoi? Parce qu'en Haïti, nous apprécions et respectons les hommes de valeur qu'après leur mort. Men, mwen menm mwen fè le contraire. M deside fè le contraire e avèk pou mizisyen ayisyen yo, pou m ba yo valè pandan yo poko mouri a. Qu'ils fassent partie de la nouvelle génération, qu'ils fassent partie du contraire, qui est d'autre et ancienne génération, bravo pou tout moun. Sepandan, kote verite a ye, nou klase l, nou peryodize l, nou kategorize l. Trè trè byen. Rapidman, ann fè yon ti istwa de mizik ayisyèn nan, paske ou se yon moun ki ladan l lontan. E espesyalman, m ap mande w pou w reponn, paske nou wè nou gen plizyè moun ki reponn deklarasyon youn nan istoryen ayisyen fè nan radyo, m kwè se Televizyon Metropole, e ki ta fè konnen Nemours Jean Baptiste se pa li menm ki te kreye konpa a. E konpa te deja egziste menm avan Nemours, e gen anpil moun ki pran sa a kontrepye. Ou menm, etanke yon moun ki nan milye a, e ki fè anpil rechèch, kijan w konprann deklarasyon sa a? Bon, m pa pral fight avèk yon moun ki t ap pale de Nemours Jean Baptiste. M ka petèt di sa m panse, m pa pral di sa m konnen, m pa pral di verite. C'est quoi la vérité? Personne n'a la vérité. La vérité se trouve au milieu, c'est comme une vertu, hein. On peut bien être à la recherche d'une vérité, mais la vérité, pa gen moun ki konnen l. Sepandan, sepandan, nou ka di, mwen menm depi m piti, m konnen, listwa fè m konnen ke se Nemours Jean Baptiste ki kreye konpa dirèk. Par contre, la musique haïtienne existait déjà dans le temps, avant même Nemours Jean Baptiste, paske te gen Jazz des Jeunes. Te gen Septentrional dont je fais partie, alors je dirige aussi Septentrional, m pwofite plato la, eskize mwen, pou m salye tout manm COSOS la, COSOS, ki siyifi Conseil Supérieur de l'Orchestre Septentrional, m fè pati de COSOS la depi plis de 5 an, n ap dirije Septen. Chapo gwosè òkès la, nou bat bravo pou Septen, salut les membres du COSOS. Mentnan, Septen te deja egziste avan Nemours Jean Baptiste kreye konpa a. Jazz des Jeunes te gentan egziste, mizik ayisyèn te deja egziste. Moun, manman m, aje de 94 an, t ap danse mizik ayisyèn avan Nemours Jean Baptiste kreye l an 55. Papa m, 95 an, t ap danse Nemours Jean Baptiste avan 55 la. Yo pa t ap danse konpa dirèk petèt. Paske se Nemours ki parèt, dit-on, se sa listwa revele, se Nemours Jean Baptiste ki parèt avèk sa yo rele konpa dirèk la, ki ekri COMPAS, dirèk, jan nou konnen li ekri a, e Nemours ki parèt avè l. Petèt, m pa janm tande yon moun reponn kesyon sa a, savwa poukisa l rele konpa a. Se sa k t ap enpòtan. Poukisa yo rele l Konpa? Yo pa t rele l Wilfrid, yo pa t rele l Yves Marie, yo pa t rele l Jacques, yo pa t rele l Pierre. Poukisa yo rele l Konpa, petèt? Men, se sa listwa toujou fè m konnen ke se Nemours Jean Baptiste ki vin ak stil li e ki montre moun kòman yo danse konpa dirèk. Se Nemours Jean Baptiste ki vin avèk, ki pran yon fi pandan l ap danse, pandan y ap jwe yon mizik, ki di men kòman konpa m nan danse. Otreman di, se te Ibo, Nago, Rada, Yanvalou, Jazz des Jeunes te konn ap jwe, menm Tropicana tou te konn ap jwe, Septentrional, se sa yo te konn jwe. Nemours Jean Baptiste vin avèk konpa dirèk, dit-on. M pa pral demanti pèsonn. Kisa m ta ye m Men se Nemours ki te premye ap jwe, li k vin avè, epi ofiyamezi tout moun vin adopte. Tout moun vin adopte l, mwen menm tou mwen jwe l, se li tout moun ap jwe kounye a. Kisa m ta ye pou m al demanti yon moun ki di moun nan gen dwa gen enfòmasyon? Mwen menm m ap respekte les dictons, tout sa moun di. Literati ayisyèn nan fè m konnen ke se Nemours Jean Baptiste ki kreye konpa dirèk. Kote non an soti, se paske Nemours Jean Baptiste se te yon frè mason. Li te gen dwa rele l rektang, li te gen dwa rele l triyang. Li chwazi li te ba l konpa paske frè mason itilize konpa. Epi l di, men n ap rele l konpa, ou wè konpa sanble a yon konpa. Dirèk la se mesye ki t ap jwe gong nan ki di, a mesye konpa sa a dirèk. Yo tou adopte l konpa dirèk. Donk, Nemours Jean Baptiste nous a légué cette discipline, nou bat bravo pou Nemours Jean Baptiste. Mwen menm, sa se ma réponse. Ok. Men kanmenm, si n ap fè yon ti istwa de konpa rapidman, Nemours Jean Baptiste kreye l, Weber Seco, e konbyen tan l ta pral pran pou jan mizikal sa te vin sanse etabli kòm yon jan mizikal nasyonal? Bon, Nemours jis kreye konpa, epi chans pou Nemours, li trè sakre, konpa a tou take off. Konpa a tou take off. Mesye yo ki vin ap entèprete konpa a, vin mete sik, yo vin met rezen, yo vin met chanpay, yo vin met ponmkèt, yo vin met bonbon, yo vin met gato, yo anbeli konpa a, paske lè Nemours t ap jwe, Nemours te konn jwe a saksofòn, twonbòn, men lè sa a potko gen de gita. Men jan senbal la te kale, wè nèg yo vin plis modènize l, yo plis kale senbal la, nèg yo vin mete plis de tèks, yo vin mete plis amoni nan konpa a. Wè, yo vin mete plis amoni nan konpa. Men konpa pa t pran anpil tan pou l te take off. Ok. Men daprè istwa yo di se pa t yon bagay ki te welcome a de bra ouvè pa rapò a se Nemours se yon ti babè ke l te ye e ki vin avè yon jan. Men èske mizik yo te konn ap jwe oparavan an e anpil moun te konsidere li te pi bon? E te gen moun jiskaprezan ki pa t janm dakò pou mesye ap vin avè yon lòt bagay la a. Paske lontan se djaz de jèn ke l te ye, ay byen abiye, byen kostime, al nan salon, w ap danse. E, èske gen moun ki di jiskaprezan se sa k ap kontinye kote ke y ap eseye dekredite Nemours e paske li pa sot nan tèl klas, tèl klas? Bon, fò m di w sa egziste depuis le monde est monde, et même quand le monde ne sera plus monde, cela existera. Kesyon de klas. E se sa k ap kraze n ann Ayiti. Alò, si se ta vre paske se Nemours, paske l pa sot anwo, se sa, se konsekans sa n ap peye a. Se konsekans sa n ap peye a, paske se Nemours. Men, m pa pral di vrèman se lit de klas la ki koz. Dayè, tout moun, ke w sot anwo, ke w sot anba, w ap jwe konpa. E èske w konnen konbyen moun ki viv ann Ayiti de konpa dirèk? Anpil. Mèt night club viv de konpa dirèk. Pwodisè viv de konpa dirèk. Maestro djaz viv de konpa dirèk. Distribitè viv de konpa dirèk. Pwomotè viv de konpa dirèk. Adisyone tout sa m presite yo la, li ba w brasè. Brasè viv de konpa dirèk. Lekòl anpil moun peye ann Ayiti de konpa dirèk. Se paske nou pa regilarize disiplin sa a. Si nou te regilarize disiplin mizikal ke nous a, dont nous a légué Mesye Nemours Jean Baptiste, Ayiti pa t ap nan eta li la. Je vais vous dire pourquoi. Les gouvernements passés ont commis vraiment de graves erreurs. Je n'ai pas dit l'État. Parce que l'État, c'est nous qui sommes l'État, ce sont les lois qui sont l'État, et l'État est représenté par le directeur général de la DGI. Nou pa nan Leta. Se nou, se le gouvernement, puisque le gouvernement se forme à partir de son premier ministre et ses ministres, se la pwoblèm nan ye. Moun ki kwafe biznis sa yo rele disiplin, sa nou rele mizik ayisyèn nan, m kapab di avèk tout respè ke m gen pou tout, e pa gen konpetans, pa gen kalifikasyon oubyen pa gen sèvo a, nan sans sa, nan disiplin nan, nan disiplin sa a, ya, m ap pale byen, nan disiplin biznis sa, bon, premyèman, poko janm gon pwodisè ki minis. Poko janm gon pwomotè ki minis. Poko janm gon mizisyen ki minis. Nou poko nan liv non, men nou nan mizik la, biznis mizik la. CD m ap di w, konbyen kòb ou fè yon CD? Pa egzanp, ou gen yon djaz nan men w, ou di bon, m pa kwè djaz mwen pral mache, kite m antre nan faktori, m ap fè yon CD pou li. Antanke pwodiktè, je sais ce dont je vous parle. Ou antre nan faktori a, ou bay 1000 dola oubyen 1200 dola pou artwork la, ou gen 1000 CD. Ou fè 1000 CD paske ou pa si ou mwen sèten ke li pral mache. Li pral mache, wi. Men si w gen yon djaz k ap mache nan men w, permettez-moi de taire certains noms, m p ap site non djaz, djaz k ap mennen w, si w gen yon djaz k ap mache nan men w, 5000, 15000, non, w ap fè 50 000. 50 000, yeah. W ap pwodui nòmalman 50 000. Men, an nou di si le gouvernement t ap envesti vrèman, e pwoblèm biznis mizik ayisyèn nan, se paske le gouvernement pa sibvansyone biznis la. Pa gen lòt wout, non. Non, non, non. Biznis mizik ayisyèn nan la, pa gen lòt wout. E sesi, sa m ap di w la, Wilfried, m ap di sa depi plis de 20 an. Depi plis de 20 an m te nan biznis la, mande tout nèg ki nan pwodiksè, mande tout mizisyen ki konnen m, se konsa, m ap di sa depi plis de 20 an. Ki jan w esplike sibvansyone? M pral esplike w. M ap di sa depi plis de 20 an, l'histoire en faisant ses courses, ses œuvres, pa janm demanti m, e sa k fè m pa janm al nan okenn radyo, okenn radyo, m pale nan radyo pa m sèlman, paske se kòmsi m ba yo devan, m ap swiv èske m ap, èske m s on mantè? Sa m di yo, èske m s on blofè? Èske sa m di yo p ap fèt? Men m toujou wè se yo k ap fèt. Premyèman, m te di tout konpatriyòt mwen, tout kontanporen m yo, biznis mizik ayisyèn nan, li p ap pran plis ke 3 zan. E sesi depi an 2005, 2006, m te di li p ap pran plis ke 3 zan pou l kraze. Ok. Nèg yo te di m, a monchè, ou toujou ap bay gòl, men sa se pa bon. M di, men se on kalkil. Se on kalkil aritmetik senp, nenpòt timoun ka wè l. Si w pran yon envètè ki genyen 1500 wat, se blan ki fè l, li kalkile. Blan an fè l pou chaje yon konpitè, de twa konpitè, yon telefòn, ok. Ou ka jwenn yon aparèy radyo sou li. Men nou menm, nous avons choisi de faire le contraire, nou pran yon fè a repase nou met sou li. E sa k pase bis la, wi. Nou pran fè a repase nou met sou 1500 wat, li pa ka pa tonbe. Fò l tonbe. Epi gen plis de moun ki manke konnen disiplin nan. Se youn nan ra disiplin ki bay plis kòb. Wa imajine ou antre nan faktori, ou fè yon CD ki koute w 1 dola, ou vann li pou 10 dola, an gwo ou vann li pou 5 dola, kote w pral nan biznis konsa? Mwen m regrèt pou m di sa, mesye ki te nan biznis la, nèg yo kite biznis la kraze. Sèl repwòch m ka gen, m ka bay nèg yo, mesye un peu malonèt. Biznis sa pa ta sipoze kraze. Nou prale nan sibvansyon an. An nou di pa egzanp si le gouvèneman t ap sibvansyone òkès ayisyen, ou fè yon albòm ki koute w, ou fè 1000 albòm ki koute w 1200 dola avèk artwork la, ebyen si gouvènman an t ap envesti nan yon òkès ayisyen, li t ap fè 500 000 albòm wi. Kòman? M pral esplike w. Si gouvènman an fè 500 000 albòm pou òkès, kèlkeswa òkès ayisyen k ap mennen, gouvènman an fè 500 000 albòm pou li. Lè w fè 1000 albòm, l ap koute w 1 dola, men si w fè 500 000, l ap koute w 10 cents, alarigè yon quarter. Li p ap koute w plis non. Men lè w miltipliye 500 000 la pa 10 santim, konbyen l ba w? Ou depanse 50 000 dola, wi, pou fè 500 000 albòm, wi. Ou depanse 50 000 albòm. Ou depanse 50 000 dola. Lè w fin depanse 50 000 dola pou fè 50 000 albòm, sa k ap pase? W ap vann 500 000 albòm nan, an nou di ou vin a 2 dola. Konbyen kòb ou fè la? Ou fè 1 milyon dola, wi. Ou wè konbyen kòb leta, ou wè konbyen kòb gouvènman t ap fè? Men kounye a la, m ap pale, eskiz mwa, m ap pale w pou yon òkès. Konbyen òkès ayisyen gen? Kounye a w vle di m se gouvènman ki ta pral pran, achte albòm yo nan men djaz yo, men yo ta pral vann? Men byen si, men byen si. Bon m di w. Kèlkeswa òkès ayisyen an ki, dayè, ce sont les artistes haïtiens, m pa di les artistes, no, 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 nos artistes haïtiens qui doivent chanter l'éducation, pwen ba. Paske mwen menm edika. Men leta pa tèlman involve nan biznis mizik nou an, leta absan, leta pa menm, se yon biznis ki pa menm legalize, tankou se pa menm konstitisyonèlman, gen anpil bagay ki pa respekte, yo pa rekonèt mizisyen kòm yon metye. Vle di gen anpil bagay ki pa egziste. Leta li menm li just chita li kite nou. Li ga lap gade nou menm kap fè afè pa nou. Men kijan yo ta pral envesti pou yo te sibvansyone sa, se e pandan se tan yo menm menm yo menm yo pa gade l sèlman yo danse mizik nou an. Men yo pa envesti ladan l, se pa yo menm ki kontwole l. Men kounye a tou, èske sa pa vle di pou leta ta pran kontwòl biz la 100%, tout pwodiksyon se yo menm, èske sa tou fò yo ta vin kreye yon lòt depatman e ki an chaje de bagay sa yo, ki vin kreye yon lòt depatman konplètman diferan, swa nan minis kilti ki t ap jere l, swa yon bon lòt manyè. Paske kounye a la, yo pa gen okenn kote ki ka fè distribisyon, ki ka jere sa nan moman. Kite m reponn ou konsa, ou fèk ban m rezon. Ou dakò avè m, sa fè m plezi, ou dakò avè m. M pral di w. Ce sont nos artistes haïtiens qui doivent chanter menm ledikasyon. Poukwa? M pakouri tout Ayiti mwen menm m ap fè edikasyon, m wè pwoblèm nan. Poukisa timoun nan ap chante sa l ap chante nan lari a? Se paske l pa jwenn sa ki bon an, li pa gen edikasyon an. Si le gouvernement sibvansyone mizik ayisyèn nan ki pa gen lòt wout ke wout sa a, ok, pandan l ap sibvansyone l la, a Maestro Jazz ke l pral siyen yon kontra eksprès renouvlab avè l la, li tou ba l yon fèy de wout. Ou wè sa? L ap tou ba l yon fèy de wout pou l di, vwala, mesye le maestro, vwala ce dont j'ai besoin. W ap ban m yon albòm k ap gen 10 mizik sou li. Premyè mizik la, l ap pale de la grammaire française. Men la se ou domine, w ap kontwole enspirasyon, w ap di, la se w ap dikte kisa yo sipoze fè. Men ekoute, nou p ap pale de yon komin, n ap pale de yon peyi. Se de yon peyi n ap pale. Se pa yon komin, nou p ap pale jisteman pou les fans de Konpa Event. N ap pale de yon peyi, sa yo rele peyi Dayiti a. E mizisyen ayisyen an pral fè plis kòb tou. Pwoblèm mizisyen ayisyen, li pa gon anbasadè, li pa gen moun ki pou prezante l nulle part. Nou pa, atis ayisyen an pa gon moun ki pou pale pou li. M ap di w, atis la kisa l ye? Se yon machin. Fòk se yon mekanisyen pou fè tounòp li. Wi. Ou pa ka machin nan pou ap fè tounòp tèt ou. Enben atis la pa, mizisyen ayisyen an pa gen moun ki pou pale pou li. Ou pa remake mentnan se atis ayisyen an ki fè albòm ni. Se atis ayisyen an ki. Ki move tèt li. Se atis ayisyen, ekoute, se atis ayisyen an ki sequence mizik la. Se atis ayisyen an ki antre nan factory ki dump li e anba redi se yon ti menay ki ba l yon kredi kat li pa ka menm peye an retou yo kite l tou dèfwa. Se atis ayisyen an ki pran CD a k mete l nan dèyè machin li k al vann li. M konn sa m ap di w la. Se atis ayisyen an ki fè gig la, ki pral Ayiti, ki pral Matinik, ki pral Gwadloup, ki vwayaje pou tèt li. Cela ne devait pas en principe se faire. Biznis la pa ka rete sou kont atis la. Atis la se yon star li ye. Li la pou l pwodui, pou l travay. Atis la se jis kontra, mwen peye li, m voye kòb li ba li epi l vin chante. Fòk gen moun ki pou fè tounòp li. Atis la pa gen moun ki fè tounòp li. Kòm fò l siviv, atis la oblije fè tounòp. Men nèg yo pa kontan. Wi. Dayè. Se paske men enstitisyon sa yo ki pa egziste a, tankou on konpayi de pwodiksyon ki ka fè distribisyon atravè lemond, on konpayi ki ka jere booking pou atis la, e tout sa yo se konpayi, se biznis, konpayi ki pa gen ki te ka jere yo epi yo menm yo pran yon pousantaj. Paske nan konpayi, nan peyi n ap viv la la a, gen tout depatman sa yo, yo depi atis la siyen nan yon lebo, lebo a gen kontak ak tout moun, tout sa yo jere. Epi yo gon pousantaj ke yo pran. Men konsa tou, èske biznis sa yo se leta ki te pou kreye yo pou yo egziste? Èske yon sitwayen ki viv de biznis, ki konn mizik la, ki konn biznis la, tankou ansyen atis, ansyen moun ki pase, ki wè sa k manke yo, èske yo menm tou yo pa ta sipoze ap kreye bagay sa yo ki manke yo, ki pou pèmèt ke atis lè yo vini, yo jwenn bagay yo la, yo siyen kontra, distribisyon fèt, pwodiksyon fèt, yo pran pousantaj pa yo, tout moun fè kòb. Èske sa yo se leta k oblije kreye yo, men se pa dè enstitisyon prive yo ta sipoze ye? Men ekoute, li ta kapab tou enstitisyon prive, men li ta prive pli vit si se leta k fè l, paske nou sòm leta, leta. Men kisa leta fè li byen fè menm nan peyi a? Non, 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 nou pa pral, ekoute, nou pa pral pale de sa leta mal fè. Nou p ap jere pwoblèm, ann solisyone pwoblèm nou nan mizik la la a. Si leta, e pa leta, si gouvènman ap tande m, si gen moun ki konsène k ap tande m, m ba yo mesaj la pou yo fè l. Ann nou bliye 90 pousan de sa yo fè ki pa bon an. Rès 2 pousan ann sove la pati. Ann sove. Nou sòm la pou sove. Ann sove, ann sove. Nou p ap jere pwoblèm. Nou p ap pale de sa. Nou gon peyi nèf nan men nou. Ann nou bliye dèyè de nou sa k pa t bon. Ann nou avanse. Gen anpil mizisyen k ap gade cho sa sa. Men èske le cerveau est là pou konnen kote kòb la ye? Ayiti nan sa la m ap ba w la, gen chich mwen ba w la kote y ap jwenn kòb nou pa t menm bezwen kòb Petro Caribe a nan biznis mizik la. Èske w konnen sou planèt la chak vandredi, samdi, dimanch ki kote konpa dirèk ap jwe? Konpa dirèk ap jwe sou tout planèt la chak vandredi, chak samdi, chak dimanch wi, li jwe Matinik, li jwe Gwadloup, li jwe Pari, li jwe Panama, li jwe Sendomeng, li jwe Sentoma, li jwe Sent Lisi, li jwe Ayiti nan tout night club yo wi. Nou pa regilarize l. Nou pa rantre anyen. Paske tout sa nou fè, nou fè l an tout voum se do. Se sa k fè biznis la tonbe a. Li pa ka pa tonbe non. Ou pa ka nan yon biznis kote gen pli de vandè ke dachtè. Te gen yon epòk, te gen yon epòk, mwen menm, ekoute, tout pwodisè ki nan biznis la te gen posiblite pou l fè nenpòt CD. Li pa ka konsa. Nèg la fè nenpòt CD l ka vann li menm avan orijinal òkès la fè l la. Se la pa t gen regilarizasyon. La a fò gen baliz. Se paske nou pa gen baliz. Je vais vous dire, si se le gouvèneman ki sibvansyone biznis sa nou rele mizik ayisyèn nan, dayè mizisyen an pral fè plis kòb. Imajine yon nèg ki pwodui 50 000 CD, gouvènman an ka vann 500 000 e menm, gouvènman an ka vann menm 500 000 e menm 1 milyon, pou m pa menm di 2 milyon pwodui pa òkès. Si l depanse, j'ai pas fini, excuse-moi, si l depanse 50 000 dola pou fè 500 000 CD, ebyen, w ap pral miltipliye 2 milyon pa 50 000 la, w wè konbyen l pral fè, e plis ou pwodui, se mwens li cheap. Ou dakò avè m? Wi. Ebyen, baliz pou nou mete se mizik ayisyèn ki pou jwe nan tout radyo an Ayiti, epi that's it. Poukisa w wè yon pakèt gran aktè te konn ap pwodui dans le temps, yo pa pwodui ankò? Se paske yo pa gen moun ki pou pwodui yo. Bon, si nou kontinye konsa, kilè nou pral gen yon lòt Langichat? Ou konn konbyen ti Langichat ki Okap? Konbyen ti Langichat ki Akayè? Li pa gen moun ki pou pran ti Langichat. Pèmèt mwen site 2 non. Lè m te nan biznis sa, m te konn ap vann fim ayisyen. Depi m parèt nan yon store, m di, a! Gon fim ki sòti la, yon bagay tèt chaje, yon bagay byen fèt. Ou konn sa moun ki pral achte nan yo an? Èske se Reginald Lubin oubyen si se Small Noisy ki ladan l? Depi m di non, yo prèske pa achte l. Pèmèt mwen site 2 non moun sa yo. Poukisa? Paske pa gon moun ki pou pwodui yo. E paske pa gen moun ki pou pwodui yo. Si gen moun ki pou pwodui yo, w ap wè se pwodui lokal k ap vann sèlman. E pwodui lokal n ap tande nan zòrèy nou. Mwen, n ap get carried away. Mwen m tou dakò pou gen moun ki pou pwodui yo a wi. Men m just pa dakò se leta, paske menm leta sa a, talè depi si l te siyen tèl djaz, li vin gen difikilte, gen yon pwoblèm ak djaz la paske ap toujou gen pwoblèm, epi kounya la, djaz sa vin pa ka pwodui ankò, yo vin, yo mete djaz la sou kote. E menm jan yo fè pou kanaval, depi w gen pwoblèm ak leta, yo pa vle ba w cha. Ki vle di ke gen bagay ki ka fèt. Mwen panse leta ka mete de lwa an plas, mete, kreye yon fò, yon enstitisyon ki pou regilarize, ki pou fè respekte lwa sa yo. Epi lè lwa yo respekte, di nan radyo ayisyèn, 80 pousan se mizik ayisyèn k ap jwe. Radyo a gen pou devwa pou l remèt fich li oubyen report li chak semèn, men konbyen mizik ki jwe. Enben chak mizik yo ki jwe, yo gen yon bagay ki ap peye pou yo. Moun k ap fè piblisite, konpayi k ap fè piblisite Ayiti, k ap itilize mizik atis yo, yo gon frè pou yo peye. Ebyen te pou kreye yon depatman ki vin ap regilarize bagay la, kòb ap antre. Men pou otan, men tankou fò mwen m panse, leta ka regilarize l, e mete lwa yo, mete moun ki pou fè sa, men lage bagay la nan men leta a. Non, se pa lage l nan men leta. Lage l nan men leta a, talè, Martelly parèt, li pran tout kòb li, li kenbe kanaval. Gen bagay ki fèt deja. M konprann sa w di a, e m panse ke li gen, li t ap gen anpil avantaj ladan l. E leta tout kote, nan tout kat kwen peyi a t ap gen mizik ayisyèn ki disponib. E jenès la tou, dèske li t ap tande l anpil, li t ap vin konsome l anpil, li t ap vin pi bon. E sa, e gen bon kote, gen move kote ladan l tou. Mwen se la m vle wè. Ou menm ou wè bon kote a sèlman. Non, non, enben, move kote a ki sa l ye? Se baliz pou nou mete. Paske òkès la gen dwa fè yon pwodisè pwodui l, li pa menm touche dayè. Si ou pwodui yon òkès, dayè, ou ba l, w ap pwodui pou 50 000 dola, ou gen dwa ba l 30 000 dola, kontra a siyen pou ba l rès 20 000 dola aprè 2 mwa la sortie de l'album. Sa yo konn dèfwa yo pa respekte. Men non sèlman mentnan li pral gen plis de leta, epi l asire, epi leta pral vann li. Li asire kòb sa, dayè si l t ap pran 50 000 dola de yon pwodisè, leta ka menm ba li 200 000. Li asire. Mentenan, moun ki siyen kontra avèk òkès apwopriye a, se kabinè l pou l gen pou l tande mizik yo, èske yo apwopriye pou tout moun tande yo, èske l valab. Men kounye a, èske se pa yon censorship, se pa e kounye a la ou pral di atis la men kisa l ka pwodui, li pa vin pa li gen libète d'expression, libète de créer pou atis la kriye sa l vle, pou l di sa l vle. Kounye a la, si toutfwa tou l ta fè yon mizik ke menm leta sa a estime ki pa bon, sa p ap soti. Men èske sa tou se pa vin met yon baboukèt nan bouch moun k ap kriye a? M dakò avè w a 100 pou 100. M tèlman dakò avèk ou, o pwen ke w ap wè menm nan kanaval nou, nou pa gen baliz. Timoun ann Ayiti repete nenpòt kwa nan lari. Ok? Sa fè m fè alizyon a DP Express, si w pèmèt mwen, ki te fè yon kanaval. Poukisa w wè te gen diferans de kanaval pa rapò au temps dont nous vivons? E paske te genyen jeu de mots ki t ap fèt nan kanaval, nèg yo te konn ap reflechi, nèg yo te konn ap byen panse. Dakò? Si w pre, m raple m depi Express te gen yon kanaval ki di w, pip nou nan djòl nou, dyakout nou sou do nou, ane sa nou pa gen rival, tande bann rilaks k ape banboche. M pa konn si w sonje kanaval sa, zonbi n ape veye jal, yo te pale de Scorpio. E ki yo te fè Scorpio, tout mizè Scorpio reprezante kankou de zonbi. Men sa k fè sa te fèt, e DP Express menm de son kote, Scorpio menm de son kote, puiske DP Express li menm se te yon tren. Ou wè jeu de mot a? DP Express di Scorpio, zonbi a pe veye jaden. Sa k fè sa, e paske nan simetyè Pòtoprens la, ki nan ri di Sant la, yo te kraze li, yo kraze yon bò ladan l, nèg DP Express yo di Scorpio yo se zonbi, yo vole gagè. Ou wè yon jeu de mot? Scorpio menm de son kote pou l reponn DP Express, ou konn sa l di l? Puiske yo te retire tout ray yo sòtan de Léogâne pou antre nan Asko, dakò? Yo pa t ka, pa t gen tren ankò, yo retire ray yo, pa gen tren. Epi Scorpio menm te fè Asko leve ray li, ti tou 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 tou, tren an pa pase. Èske w wè jeu de mot a? Pa t gen betiz non nan kanaval. Se te bèl bagay. A bon, dezyèm anekdòt. Lè DP Express te fè kanaval ki di, Zikap, zikap, gad on lè, zikap, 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 gad on lè, Ti Kòk monte nan radyo, li di l pa ka achte on bekàn, sanwont san santiman, se sa l te di m ane pase. Ou konn kot sa te soti? Se paske Ti Kit, nèg Dedin, de regrete memwa, bon chantè, Gracia Jean Philippe, t al kote Félix Lamy yon samdi maten, m t ap tande l. Misye te bege, misye di Félix, monchè, ou konn sa k pase? Félix di sa k gen? Misye di, monchè, m ap kite Scorpio. Sa se listwa k ap fèt la. Félix di misye, poukisa w ap kite Scorpio? Misye di, paske nèg Matino a pran tout kòb mwen, li pa peye mwen, monchè, m pa ka menm achte yon bekàn non. Scorpio t ap DP Express t ap tande l, DP Express tou mete l nan kanaval. Li, piske Ti Kit, se Ti Kit li te rele, li pa di Ti Kit non, li di, Ti Kòk monte nan radyo, li di l pa ka achte yon bekàn, sanwont san santiman, se sa l di m ane pase. Epi finalman l di, zikap, zikap, gad jan l, e jan w monte zikap, zikap. Ou wè jeu de mot a? Te gen jeu de mot. Te gen baliz. Moun pa t ka di nenpòt bagay nan kanaval, men mentnan, m regrèt sa. Pèmèt mwen di w sa. E se pa mwen k ap aprann ou sa. Antanke edikatè, m ap bay edikasyon nan tout lekòl ann Ayiti. M regrèt m ap di w sa, e kòm mwen sot di w, se pa mwen k ap aprann ou sa. Nou di nenpòt bagay nan kanaval ann Ayiti. Wi. O pwen ke mwen menm m te fè yon kanaval ki te plis de 50 an n ap fè kanaval. Menm nan kanaval nou, nou atake vi prive moun nan. Pa gen moun ki ka di cela ne devait pas en principe se faire oubyen se dire. Ou panse l ka kontinye konsa? Fòk gon moun ki pou di otan. Ok. Men pandan w ap di otan. Se la, si Leta t ap regilarize, ou panse l t ap yon avantaj? Yo t ap sansire jan de bagay sa yo, kote ki t ap vin pi bon pou jenerasyon, pou timoun k ap vini. Men byen si. Men kòmansons par le commencement. Se kòmanse pou n kòmanse. Paske nou tout nou deyò. Ou avè m? Nou tout nou deyò. Mwen menm sèl ki pa deyò, se Ayiti m abite. Men m toujou vwayaje isi. Men tout moun ki deyò pandan m deyò la, nou tout bezwen Ayiti chanje. Kòman nou pral chanje l? Chak Ayisyen ou kwaze l di w, Ayiti gen pwoblèm, Ayiti gen twòp pwoblèm. Men d'où viennent ces problèmes-là? Sa k mèt yo? Kiyès ki kreye yo? Se Jamayiken? Se nou, se nou, se nou. Se nou k pwoblèm nan. Men commençons donc par le commencement. N ap jere pwoblèm, ann solisyone pwoblèm. Mwen m pa ka solisyone pwoblèm politik paske je ne suis pas un politicien. M pa ka solisyone pwoblèm agwonomi, m pa yon agwonòm. M pa ka solisyone pwoblèm pechè a, m pa lapèch. Men m se mizisyen, m nan biznis la, an nou solisyone l, men solisyon an, se sa pou n fè. Ki, ou menm etan kon mizisyen. Kòrèk. Jodi a la gen plizyè mizisyen, nou gen Don Kato ki te la, nou gen Gracia Delva ki te nan politik, nou gen ansyen prezidan ki te la, ki moun ankò? Jacques Sauveur Jean. Jacques Sauveur Jean. E Kisa ki ta sipoze fèt? Paske kounya la, pòt la kòmanse ouvè, kote ke nou menm mizisyen, nou kòmanse gen plas nou sou tab kote ke tout moun ka negosye avni peyi a, sa k sipoze fèt. Etanke mizisyen kòmanse jwenn plas la, ou menm etanke yon mizisyen, kisa yo ta sipoze ap pouse e pou te kapab vini avèk chanjman ke nou bezwen nan biznis pa nou an pou lè mizisyen oubyen pou mizik a, le konpa dirèk pa egzanp? Monchè, m renmen kesyon sa a. Men m reponn li chak kote m pase. M al Matinik, yo poze m kesyon sa a, m reponn li menm jan. M te avèk Sévère le Vainqueur, sa dat apeprè plis de 10 an, m te reponn li konsa. M gen radyo pa m Ayiti, tout sipèsta yo pase nan radyo a, m fè konferans atravè mond lan, m reponn li konsa. Tout doit passer par l'éducation en Haïti et ce sont nos artistes haïtiens qui doivent chanter l'éducation. Point barre. Nou pa ka al, nou pa ka al pi ba kote nou ye a, e pou n soti kote nou ye a, se par l'éducation. Ou sonje kòman. Lè w di par l'éducation, sa vle di pa joure nan mizik yo, oubyen pa, e kisa w konsevwa kòm se atis yo ki pou chante edikasyon, kisa sa ye? Vwala. Fò nou chante yon lòt bagay. Yes. Li lè li tan pou nou di yon lòt bagay nan mizik yo, pou nou chante yon lòt bagay san nou pa deranje pèsonn. Gon manyè an kominikasyon. Il ne suffit pas seulement de tout dire, de tout faire, mais c'est la manière dont vous le faites, c'est la manière dont vous le dites. Gon jan pou fè l, gon jan pou di l. Si tout timoun an Ayiti t ap chante Le, la, les, l'apostrophe sont des articles définis. Un, une, des sont des articles indéfinis. Klo, klo. Il faut voir les points de ressemblance aussi, les points de différence. Qu'est-ce que ça veut dire comparer? Pourquoi y a-t-il quatre sortes d'articles? Qu'est-ce que ça veut dire article partitif? Qu'est-ce que ça veut dire article contracté? Qu'est-ce que ça veut dire verbe? Les éléments dont l'ensemble constitue les éléments de base, à savoir l'article, l'adjectif, le verbe, le nom, le pronom, la préposition, la conjonction, l'interjection et l'adverbe. Gramè a gen anpil fot ladan li, pandan n ap chante l yo tou, n ap fè timoun nan, ekoute, n ap, vwala, n ap chante, n ap panse, n ap chante e danse edikasyon. W ap wè n ap gen yon lòt Ayiti an, pap, pap, pap. Sa, m panse, gen dwa gen moun ki pou fè sa. Men nou pa ka di djaz nou yo k ap danse pou bay plezi, pou n al gouye, pou sila yo, pou n al byen danse, pou yo di m se jan de mizik sa yo pou y ap chante. M panse nan depatman edikatif la, ta sipoze gen de moun ki la, k ap fè de videyo, k ap fè de bagay, ki vle di ke pou timoun nan, depi l antre lekòl, li gen sa yo l ap aprann, li gen bagay l ap aprann, sa se yon lòt depatman. Men m ap pale w de entertainment, m ap pale w de biznis, e yo pa ka ap chante bagay sa maten, midi e swa. Ekoute. E di ke sa, on timoun k ap vini gen dwa fè mizik pou timoun parèy li, on nèg ki vin gen 16 an, lè w gen 16 an ou kòmanse gen girlfriend, ou kòmanse ap file fi, w ap vin chante mizik ki gen pou a file fi. Lè w kòmanse gen 50 an, ou fin fè tout bagay ou, kounye a w ap pale de happiness, de kè kontan, ou menm a ti madanm ou n ap byen viv, w ap chante mizik ki gen pou wè avèk laj ou pa rapò a sa w ap viv nan moman an. Èske n ka di Maestro Jean Richard ki gen 40, 50 an pou l ap chante le, la e l apostwòf? Non, ekoute. Unless se yon pwojè gouvènmantal ke yo ba l yon kontra pou l fè yon bagay, li fè l pou yon bagay byen espesifik pou tèl lekòl oubyen pou lekòl yo, pou timoun de tèl laj, sa se yon pwojè separe an deyò de biznis ke l genyen. Ou pa ka mande pou tout moun ap chante edikasyon. Non, ekoute. Kòman, alò, m pa ta renmen nou rete nan, pou nou kreye yon dyalòg anndan deba a, pou nou kite kad deba a, paske se pa sa nou te vin diskite, dakò? Nou nan mizik, n ap pale de edikasyon tou, men nou p ap fight, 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 men sepandan, L'homme apprend en apprenant ce que font les autres avant lui. L'homme apprend au moyen de son. Se sa l tande l repete. Wi. Se sa l tande. M gen plizyè egzanp ke m te ka ba w la. Lòm nan, se sa l tande l aprann. Si pitit mwen, pa egzanp, vin sot lekòl, ke l te Sacré-Cœur oubyen Maris Stella, l ap chante nenpòt betiz, m pa ka kale l non. Ou konn poukisa? Paske se li l tande. M pa konn ant nou de a kiyès ki gen rezon, m p ap chèche gen rezon non. Non, m tande, m tande, m konprann sa w di a. Se li l tande, m pa ka kale l. E m viktim de eksperyans sa deja. Pitit mwen vin sot lekòl, l ap chante yon mizik ki gen betiz ladan l, m pa ka kale l. Men si w kite l ap mache nan lari a, se fè wana mache l tande nan lari a. E fè wana l ap chante. Vwala. Men si l sot lekòl la, l gen dwa tande yon lòt bagay ki avan. Lejèman w ban m rezon san w pa rann ou kont. Ou ban m rezon san w pa. Non, men. Se sa w tande a w ap repete. Wi, men sa depan de laj, sa depan donk de ki bagay. Anfèt, ou konn kòman mizik te ye dan le tan, se pa vre? Alò nou pa pral diferansye mizik dantan avèk mizik kounye la. Se pa sa m vin fè. Konprann? Men ou konn kòman mizik te ye dan le tan? Non, bagay, avèk le tan bagay yo chanje. Lontan pa t gen telefòn, kounye a nou gen telefòn tou. Wi, men. Sa vle di ke si nou, ou pa ka vle pou n toujou rete nan tan lontan an, pandan se tan n ap itilize bèl telefòn, fò n ta bay tout bagay sa yo tou wi. Je suis d'accord, mais à ne pas oublier, gen bon esyan sijè a, gen movè esyan, se nou menm ki pou chwazi. Pandan w ap diskite, pandan n ap diskite, n ap pale, pa bliye n ap fè deba de yon bagay ki bon, hein. Se de sa k bon n ap pale la, hein. Wi. N ap pale de la musique ke nou bezwen nou evo, se paske l bon k fè n ap pale de li. Nou kòrèk? Men ou ta renmen l pi bon. Wi, jiskaprezan. Pandan w ta renmen l pi bon an, pandan m ap di sa k pou ta fèt ke m konnen, Kiyès k ap viktim mwen avè w? Men lè nou viktim fò nou di Yves Marie te di sa. Paske m ap di sa depi plis de 20 tan. Ok. Ekoute, je vais m pral di w quelque chose de drôle. M ap di sa depi plis de 20 tan. Yo pa janm tande m. Men listwa pa janm di ke m manti, jan m sot di la ke m se yon blofè. Ou konn sa k pral rive? Si. M pa pral di caverunt consules, que les consuls prennent note, haut et fort, sans risque d'être contredit. Je suis pas là pour ça. Men m ap bay eksperyans mwen, ekspètiz mwen de sa que je vois. E pa rechèch non. Rechèch yo konn movèz wi. Ce que je vois, ke m aprann dak akse sou yon long karyè m ap swiv. E sa k fè m refize m pa pale nan radyo paske m di m ap kite pou m wè si y ap demanti m. Ou konn sa k pral pase. Si pa gon moun ki pran biznis sa k met men sou li, kankou wè jan m ap di w sa pou yo fè a la, e nou kòmanse wè l. Ou pral wè òkès ayisyen yo, tande byen e que vous preniez note. M regrèt m ap di w sa, men se yon verite absoli fò m di w li. Òkès ayisyen yo pral pou yo jwe nan night club, e l p ap pran anpil tan, en. Sonje m te di w sa, Wilfrid? Ou pral wè òkès ayisyen yo pou yo jwe nan night club, se mande yo pral mande mèt night club la, èske m ka jwe pou ou, pa consignment, Buvette pou ou, baryè pou mwen. E mèt night club la pral pran anpil tan aprè sètèn de nombreuses réflexions pou l di wi. Paske lè l di wi, l ap fè defisi. Egzanp, je fais partie du COSOS, Conseil supérieur de l'orchestre septentrional. Sa dat plis de 20 tan, m t ap chèche septan, m di, Waw! Septan c'est l'orchestre le plus aimé par les Archelois, le chouchou de Lakay, c'est comme ça que je l'appelle. Ou pa ka pral fè septan nan 2 zè de tan pou tout moun Akayè konnen septan pral jwe nan 2 zè de tan pou pike deyò. There is no such thing. Fò w fè kòb. Se òkès ke yo plis renmen moun Akayè, Septentrional. 20 tan pase, lè m t ap vann si, m te di, waw, si m te jwenn septan pou m te travay avè yo, m t ap fè kòb avèk septan. M pa t ka jwenn septan. Via la radio ki talè don m ap dirije, m vin jwenn septan. Nan premyè reyinyon ke m fè avèk COSOS la, mesye yo tèlman wè eksperyans sa m ap ba yo de manyè pratik, m kòmanse ap kanalize Septentrional, m di yon gwo mo la, m di w septan wi. M ba w referans wi, m pa di w yon òkès non, m di w Septentrional. M repete l ankò, septan. Nèg yo tèlman, mesye yo tèlman apresye m, eksperyans mwen, yo ban m septan nan men m pou tout prèske lwès la, yo ban m 3 bal septan. Youn pou desanm, youn pou me, youn pou 20, 21 out, la vèy de fèt Imakile lakay mwen Lili. M poko janm fè youn ki bon non. Septan m di w. Sa k fè yo pa bon? Pandan se yon di moun lakay ou yo ta se. Non moun, men septan entènasyonal. M poko janm fè youn ki bon non. Se kòb mwen pa gen pou m fè pwomosyon? Non. M gen radyo k pwisan nan men m pou m fè pwomosyon? Se moun yo k pa renmen septan ankò? Non. Se septan k pap jwe de la bòn machandiz ankò? Non. Se pwomosyon k pa fèt? Non. Tout est de mise à mon endroit. Sa k fè ou pa janm. Enben, paske fò gen 3 DJ pou akonpaye septan. Ou wè pwoblèm nan? Fò gen 3 DJ? Enben, byen si. E sesi kèlkeswa òkès k ap jwe a, fò l akonpaye de yon DJ. Sa se listwa d'une grande conférence n ap fè la wi. Ke yo pran nòt wi. Men m pa janm lè yo fè septan, septan oblije gen yon DJ ki. Men fò l fò l gen paske moun k ap vin nan septan yo, nouvèl jenerasyon an, fò l jwenn yon DJ pou atribiye l. E sesi kèlkeswa òkès ayisyen an k ap jwe fò gen yon DJ. Yves Marie Paul ki fou, Yves Marie Paul ki fou Paul, fò gen yon DJ wi. Alò disiplin nan prale konsa, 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 au bord du désespoir, au bord du désespoir. Bon mwen m tou pwofite voye yon chapo pou tou lè mizisyen ayisyen. Les musiciens haïtiens font partie d'un grand peuple ke nou rele ayisyen, on pèp, on gran pèp, nou se on pèp nwa ki fè istwa. Si mizisyen ayisyen pa t respekte diyite yo, malgre leur ta, nèg yo t ap komèt anpil enfraksyon wi. Paske mizisyen pa ka viv de la mizik ayisyèn ankò. Paske pa gon asosyasyon ke l fè pati de li ki pou sibvini a bezwen l. Se iritan. Lontan lè w te di yon mizisyen se te yon fyète, aktyèlman lè w di yon mizisyen, bon premyèman nou pa gen lekòl de mizik. Nou pa n ap fè istwa pli gran, nou pa gen lekòl de mizik. Ankò. Nou pa gen yon laboratwa mizikal, nou pa gen konsèvatwa. Menm nan sètèn, pou m pa di tout lekòl ann Ayiti, disiplin sa yo pa mete l kòm matyè. Youn nan premye pwoblèm nou gen, fò mizik la antre kòm matyè, menm desen pou l antre kòm matyè, menm spò pou l antre kòm matyè. Si w pa pase pou mizik, sa ka anpeche w monte nan klas siperyè la. Se sa pou l ta ye. Lontan, tout mizisyen ayisyen w wè ki te konn ap briye yo, kote yo te soti? E nan fanfa yo te soti. De gran saksofonis ke nou konnen yo, m pa byen site non, tout nèg sa yo te sot nan fanfa. Non, la m 100% dakò avè w. E menm jan, menm jan isi, fò timoun nan pran physical education. Ket ou renmen foutbòl, ou renmen baskètbòl, yo pa konn sa w ap pran. Fòk ou pran l, gen de lekòl ki, fò w pran on lang etranjè, ou pa ka pran anglè sèlman. Vle di ke se swa w pran fransè, ou gen dwa pran kenenpòt bagay. Sa yo se de règ ke yo mete, il faut que ou patisipe ladan yo. E fò w pran syans, fò w pran tout. La an Ayiti, sa w di a, pou mizik la ta vin entegre kòm yon matyè ki demande, ou oblije pran l, ou oblije pran l pou avanse, m panse sa t ap ankouraje anpil moun, e sa tou, men kounye a la, ki mizik nou ta pral fè, nou ta pral, ki mizik nou ta pral nasyonalize? Le konpa oubyen le rabòday? Non, ekoute, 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 ekoute. Kisa nou ta pral, kisa nou ta pral. Ekoute, Wilfrid, m renmen deba, ou fè m renmen deba. Fò m ta tounen pli souvan paske ou gou. Non, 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 gen bagay. Baskètbòl kòm spò pa fouti monte sou foutbòl ayisyen, se sèten. W ap bay tèt ou manti, n ap ilizyone tèt nou si w panse baskètbòl pral monte sou foutbòl ayisyen, resin vyolèt, eksetera. Non. N ap bay tèt nou manti si rabòday, rabòday la se ayisyen li ye tou anyway, men si w panse twoubadou a pral monte sou konpa djaz. Ou vle di mizik etranje a pa ka deri. Non, there's no such thing, li pa kapab. Men, ekoute, entendez-le bien. Pandan m di non mizik etranje a pa gen dwa monte sou mizik ayisyèn nan, men fò kondisyon yo reyini, fò nou metodik, fò nou gen prensip, fò nou gen presèp, fò nou gen nòm, fò nou gen modis. Paske menm kan lalwa n'est pas appliquée, elle est applicable. Se baliz yo pou nou genyen, adisyone pa dè nòm avèk dè kota, epi that's it. Ok. Men mentenan, mwen vin di w, m vin bay lemond sa pou yo ta fè nan biznis mizik la. Men croyez-moi sur parole, si yo pa fè sa, ou tande yo di w Haïti est un pays essentiellement agricole, moi je dis non. Haïti est un pays essentiellement artistique oubyen chanceux. Se chans ki fè konpa dirèk la pa fini deja. Si li ret konsa konpa dirèk la li pa ka fè 3 zan non. Enben se sa pou yo fè. Dènyè chans ki rete, byen ke nou swa au bord du désespoir, dènyè chans ki rete a se sa pou yo fè wi. Ou pral wè. Maestro Richie ou sot site non an, m di bravo pou li, se yon mizisyen ke m renmen, m apresye, m reyisi site yon non. Men si m pa ta site non sa mezanmi, lemond t ap di va ou pa konn sa w ap di a. Se yon moun ke m renmen, m poko janm rele Richie pou yon entèvyou nan radyo pou l di m non, non, li se yon moun serye li. Tout lòt moun yo serye tou. Men kòm se ou ki te site non l, m double l pou ou. Bravo Maestro Richie. Li pral fè plis kòb. L ap gen plis posiblite pou l peye lòt chantè yo. Si gon moun ki kwafe l ki di a, bon kòman w ta vle, an palan de Richie. Kòman w ta vle pou se li menm k ap fè tout bagay pou kont li? Li pa ta renmen jwenn yon, li pa ta renmen jwenn yon pwodisè k ap pwodui l kòk li chita epi l ap ekri pou moun? Men èske jan de moun sa yo tankou mizisyen ki fè bagay nan biznis lan, plis pase 20 tan de karyè, 25 an, 30 an, èske nan, èske nan depatman kiltirèl la, se pa moun sa yo nou ta sipoze jwenn ladan yo oubyen moun sa yo pa ta sipoze prime nan sans sa a, paske sa w ap di la yo se bagay ki ka enplimante, pou yo enplimante fò nou gen yon moun ki kwè ladan yo, fò nou gen yon moun ki te sibi oubyen ki te ki pase nan biznis lan, ki te fè eksperyans lan, ki wè bezwen nesesè yo, yon avoka pa konn gen dwa pa konn bezwen nesesè de yon kòdonye. Paske li menm yo pa viv nan menm bagay. M panse pou sa yo enplimante, fòk se nou menm nan milye a ankò ki pou batay pou li. Men byen si, byen si. Enben, chak moun ap gad sou yon moun, epi n ap fall in apart san nou pa rann nou kont. Jak ap gad sou Pyè, Pyè ap gad sou Andre, Andre ap gad sou Jinyò. Pa janm gon moun ki pou di mesye, an nou fè yon bagay. E n ap tann, ekoute. Ou menm, etanke yon avoka, ou pase mizisyen, ou pwodui albòm, ou vann albòm, ou fè bal, ou gen medya, what are you waiting for? Epi, that's a good question. What I'm waiting for is like. Sa vle di ke ou pase tout etap yo, kote ke ou fè fas a tout pwoblèm, tout difikilte ki genyen, e kounya la, sanble ou chita ou gen yon plan. Ou di bon, men sa k ta sipoze fèt, ki te kapab ede biznis, soulaje biznis lan, ki te kapab non sèlman antre plis kòb pou biznis lan, pou mizisyen nou yo, regilarize tout bagay, dekwa ke pou n ka gen yon biznis ki etabli ase. Depi biznis mizik la etabli, gen kòb k ap antre, ebyen gen anpil lòt metye ki ka branche sou li e k ap fè kòb pou tout moun. Vle di ke timoun tout moun ap pi bon, l ap pi bon. Poukisa ou menm ou chita w ap gade, epi menm jan w di gen tout moun ki chita ap gade a, ou se yon moun ki chita ap gade tou. Non. Ekoute. Oubyen. Sa k lavi a, Wilfried, m renmen kesyon yo, se yon echèl. Lè m te nan biznis vant CD pou tous les orchestres haïtiens à travers le monde, d'où que les fans soient, se te nan ba, nan bawo a m te ye. Ok. Se au fur et à mesure. W ap monte. M ap monte, m ap konprann biznis la, m gen Dila Factory, m antre an pwofondè, pa an sifas nan biznis la, m ap aprann epi m pa t janm te lage lekòl mwen tou, m ap vin konprann, m ap vin gen eksperyans ak se son long parcours, m ap vin konprann li. Mais à ne pas oublier, entendez-le bien. C'est nous qui sommes le problème. Si m ap bat pou m chèche, m ap chèche solisyon, si m ap bat pou m solisyone l de manière monolithique, m pa gon chanm beni wiwi devan m, kote tout sa m di se sa. Se nou, se pou l fèt au moyen de la collectivité. Si l pa bon, si l bon pou Klass sèlman, li pa bon pou Nu Look, li pa bon. Li pa bon ditou, yeah. Si l bon pou Nu Look, li pa bon. Fò l bon pou nou tout. Wi. Ebyen se nou tout ki pou met tèt ansanm pou nou kreye ce que j'aurais appelé une association. Se sa nou bezwen, se yon asosyasyon nou bezwen. Ki pou kwafe entèl, ki pou kwafe, pèmèt mwen m site non. Eskize mwen, men se yo k ap mennen. Nou ka fè l. Se yo k ap mennen. Dayè, m toujou nan ekspresyon mwen evite itilize la préposition de nan fraz la pou m ta di m ap pale yon espri de kritik. M pa fè sa. M pale avèk yon espri kritik. Paske plis gen mizik k ap fèt, plis nèg yo ap jwe plis bèl mizik, moi je vis, je ne vis que de la musique, m ap fè kòb. Madanm m ap renmen m plis, ou dakò? M renmen l. Mwen menm vin, m ta renmen ke nou solisyone pwoblèm de la musique haïtienne ansanm, ansanm, pou nou ale ansanm. Paske mesye yo ap fè anpil efò pou yo jwe mizik, men y ap soufri anpil, se ke w gen dwa pa konnen ou menm. Mwen, m konn mizè mesye yo ap soufri. M tèlman konn mizè mizisyen ayisyen frè m yo, qu'ils fassent partie de l'ancienne ou nouvelle génération, m tèlman konn mizè y ap soufri. Tout ansyen mizisyen Tonton, tout se zanmi m. M travay ak tout, m vann CD pou tout, tout se kavalye polka m. Nouvèl jenerasyon an tou, tout nèg yo se nèg pa m, tout pale nan radyo m. Men m ta renmen ke tout nèg yo mye viv. Enben, an nou fè l ansanm. Poukisa pa t janm gen asosyasyon sa a? Èske ou menm ki wè li enpòtan, ou konekte antre ansyen avèk nouvèl jenerasyon? Poukisa, èske se pa bagay ou pataje avè yo? Mesye, men sa k ap bon pou nou, men sa k ta sipoze fèt. E paske anpil fwa, e fòk gen yon moun ki inisye mouvman an pou gen moun ki swiv. Premye pa a, yo toujou di se li k pi difisil, e depi w fin fè l tou, e ou kapab avanse vè lavan. Èske poukisa jiskaprezan nou pa gen sa a? Men pwoblèm nan, pwoblèm ayisyen. Men l p ap janm rezoud, si se yon pwoblèm ayisyen, nou p ap janm blan. Nou p ap janm blan. Non, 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 m pa vin al la, please, m pa vin al la. Lè m di se yon pwoblèm ayisyen, se pa paske ayisyen an pa bon. Nou, m di w m pa vle mwen menm ansanm avèk ou. Ekoute, Wilfried, eseye konprann mwen. M pa vle mwen menm ansanm avèk ou pou n ap jere pwoblèm. Pandan w ap di m poukisa m pa, an nou mete tèt ansanm. Se dèyè solisyon an m ye. M pa bezwen konnen, m pa bezwen tande de ou oubyen de kèlke moun ot, Ayiti p ap chanje, Ayiti p ap bon. Sa pa enterese m, e pa dèyè sa m ye. Mwen konnen Ayiti a l ap bon. Se mwen avè w k pwoblèm nan, an nou fè li. Bliye tout bagay. Si n ap kòmanse, an nou kòmanse par le commencement, mwen menm ansanm avèk ou. An nou kòmanse, an nou chanje eta biznis mizik la jan l ye a. Se pou le chanjman m la. M pa bezwen konnen sa k te fèt ladan l avan m te antre la a. Pandan m chita ansanm avèk ou la, an nou kòmanse. M pa ka fè l pou kont mwen. M vin avèk tematik pwoblèm nan, oke. E triloji ki egziste nan pwoblèm nan, an nou ini yo. Asavwa, pwodisè a, mizisyen an, vandè a. Wi. An nou ini yo. Si gen yon lòt nan, nou pa mete yon kwa li, se kapab dansè a. An nou ini nou, se sa nou bezwen. Toutotan n ap pale, n ap jere pwoblèm nan, pwoblèm nan la, li fèk kòmanse, li p ap janm ret. Mwen, mwen la pou solisyon an. An nou solisyone. An nou fè, dayè, a prèv, m kòmanse deja, si w pa t konnen. M gen radyo m, kote m gen yon show de 10 è a midi ki rele Selebrasyon Konpa. E konpa dirèk sèlman m jwe, wi. Lendi m jwe Nouvèl Jenerasyon. Mardi m jwe toujou ankò Nouvèl Jenerasyon. Mèkredi m jwe Twoubadou. Jedi m jwe Les Plus Proches des Rétros. Vandredi m gen yon retro tèt chaje. Samdi m jwe Live the Night Club. M gen emisyon 7 è pou 9 è ki rele Parallèle, la différence entre l'ancienne tradition par rapport avec celle d'aujourd'hui, si vous voulez comparer. M jwe tout moun. E m rele kèlkeswa atis ayisyen an m pale. M ap chèche pwoblèm nan kote pwoblèm. M toujou ap di nèg yo an nou solisyone l. Li pa ka ret konsa. Enpòtan. Biznis mizik la pa ka ret konsa. Ou sonje m sot di w. Òkès ayisyen yo, li p ap pran plis ke 3 zan. Yo pral mande mèt night club pou yo jwe an konsè. Men. Sa avè anpil, aprè anpil refleksyon ou pral wè mèt night club pral aksepte, li gen dwa pa aksepte, li gen plis chans pou l pa aksepte. Fò nou rezoud pwoblèm sa. Poukisa tout ansyen djaz yo kraze? Je vais vous dire quelque chose. Est-ce que d'après ou, le premier album de Nemours Jean Baptiste est populaire en Haïti? Non. Non. Le premier album de Skah-Shah Number One n'est pas populaire en Haïti. Le premier album de Tabou Combo n'est pas populaire en Haïti. Le premier album de Coupé Cloué non plus n'est pas populaire en Haïti. Celui de DP Express non plus n'est pas populaire. De Scorpio n'est pas populaire en Haïti. Et Bossa Combo n'est pas populaire. Sugar Combo, Chou Black, les Guitares Noires de la Carrière. None of them is popular. Pa gen youn ki popilè an Ayiti, non. Poukwa? Paske pa gen yon travay ki fèt. Lè w pale yon timoun an Ayiti de Nemours Jean Baptiste, li pral mande w ki lè kesyon, li pa konnen. Bon travay ki pa fèt. Menm laprès la tou pa fè travay la. Nèg yo jwe plis mizik etranjè ke mizik lakay nou. Si se pa t nou menm mesye Facebook yo, pèmèt mwen, pèmèt mwen felisite Guy Wewe. Pèmèt, eskize m si m fè sa. Pèmèt mwen fè sa. Ou pèmèt mwen fè sa? Nou ka pa, oh. Pèmèt mwen felisite w. Pèmèt mwen felisite Carel-Ped. Si se pa t nèg sa yo, mizisyen ayisyen, gen anpil nèg yo ki ta pral kondwi tchòk. Alò nou t ap viv san kilti. M site non 3 moun sa yo pou ne citer que ces gens là. Men gen yon pakèt nèg k ap fè travay serye nan medya a tou. Men w ap wè anpil nan medya ann Ayiti, m p ap pale de mesye sou Facebook non, mesye k ap jwe odyo yo, yo plis jwe mizik etranjè, yo plis vann tèt yo. Se paske pa gen yon relasyon. Non, li pa bon, li pa bon. Enben, mentnan, m konnen y ap tande m la sou platfòm ou, se platfòm ki plis ekoute. Nou pral pran konsyans pou nou fè yon lòt bagay. Jan m t ap di w la, ekoute, bon m pral di w yon bagay ki plis atitif. Nou nan konpa dirèk, hein? Konpa dirèk se sa komineman yo rele che nou, mizik de night club, ou pran madanm ou, ou pran mennaj ou ap danse anba ti vant. Se de sa n ap pale la, pa vre? Men gon erè n ta pral komèt si n pa ta pale de li, e la mizik evanjelik. Ou konn konbyen kòb ki gen nan mizik evanjelik la? Le premier album de Jean Rigaud Duvernay, l'homme pour lequel tous les respects sont dus, yo pa janm konnen an Ayiti. Mizik ki, bon, lè m di yo pa janm konnen nan, bon, gen moun k ap di, ah, yo konnen. Jérusalem, Jérusalem, cité de Dieu. Si w pran les étincelles et l'évangile, mezanmi tande mwen jwenn yon nonm ki di mwen tout sa mwen fè. Nonm sila se yon pwofèt, èske se pa li se menm ki Kris la? Li konnen tout sa ki nan kè m. Mizik sa yo, se pa hit yo te non. Ce sont des classiques wi. Sa nou fè avè yo? Lè nou pran Les Étincelles de l'Évangile, Jean Rigaud Duvernay, Petite Trompette, Symphonie Angélique, Écho Mystérieux, Mélodie Céleste, sa nou fè avè yo? Bon, yon nèg tankou Jean Rigaud Duvernay, fò listwa ta pale de li wi. Rigaud Duvernay se te youn nan mizisyen ki te konplè wi. Nou pa janm pale de li non. On mizisyen. Bon, m byen kontan se mwen k ap di sa la jodi a. On mizisyen ki jwe bas nan Les Étincelles de l'Évangile, li jwe gita nan Helping Hands Jazz li, li jwe batri tou ladan l, li jwe twonpèt nan Mélodie Céleste, li chante nan Les Étincelles de l'Évangile, li chante nan Helping Hands, se li menm ki chante Jésus fait couler la source de nos vies, oui, il fait couler la source de nos vies. Si l'on me demandait pourquoi je vis toujours, pourquoi je parais si joyeux, pourquoi dans le beau temps comme les mauvais temps. Se misye ki chante l wi. Se misye ki reyisi revolisyone sistèm e mond evanjelik la an fezan òkès li a jwe nan Sen Lwi Gran Zak sou Gran Ri a pou 5 goud wi. Li te entèprete tout mizik Bob Marley yo. Nou pa janm pale de li. Men si pa gon moun ki pou pale de li, si pa gon moun ki, lè w ap fè machin nan, se kawotchou a w kòmanse fè. Bon w pa pale de kawotchou a, kòman w pral fè monte anlè? Nou bliye moun sa yo? Nou bliye moun ki te kòmanse ak konpa dirèk pou nou? Nou bliye yo? Moun sa yo, kote nou pral jwenn yo ankò? Mizisyen konplè sa yo? Nou pa, bon, Jean Rigaud fè 3 albòm. Jérusalem, li fè yon albòm Nwèl, li fè yon albòm omaj a manman ni. Ou wè tout albòm sa yo ta sipoze ap vann wi. Koupe kloure mi an mi an ta sipoze ap vann jiskaprezan wi. Skah-Shah pen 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 ta sipoze Tabou Combo New York City ta sipoze ap vann an Ayiti. Se refè pou yo refè yo wi pou le bon eskize m si m di w sa se refè pou nou repwodui albòm sa yo pou nou vann yo pa òd alfabetik nan yon mache deta. Lè w antre nan store sa, w ap gade pa A. Bon, gade yon òkès, Akolad Konbo, Lafwa Manman. Pou tout timoun p ap chante Lafwa. Lèlène Chérie, pou tout timoun p ap chante Lèlène Chérie, Chouga Konbo. DP Express, pou tout timoun p ap chante David, l'album le plus vendu dans toute l'histoire de la musique haïtienne. Sa yo pa hit yo ye non. Se klasik wi. Ti Manno, gen moman nan vi n ke n p ap janm bliye. Pou nou pa fè anyen pou Ti Manno. Mwen menm, M pa kontribye nan ne faisant rien pou Ti Manno. M te fè pa m nan, m te pwodui pitit Ti Manno. Kounye a, se lòt moun yo pou fè. Malgre ke m te fè yon bagay pou Ti Manno, m ap kont, m pa pral di m satisfè oubyen m fini non. Gen anpil moun k ap fè, an nou fè, an nou fè. Bon, imajine w, bon, ok, avan w poze m kesyon an. On nèg kankou Vicky, Pèmèt mwen site non sa. On nèg kankou Vicky, nou pa fè anyen pou li. M te nan Radyo Ginen, m te envite Vicky vin nan yon entèvyou nan Radyo Ginen. Vicky te zanmi m ye depi lè l te avèg. Vicky avèg. A pou pa gon asosyasyon ki pou teke Vicky. Men, fò nou sèvi dechantiyon move sa yo pou lè bagay la rive sou nou. Paske si Jak mouri, Pyè mouri, Andre mouri, li ka rive sou Junior tou. Enben, ou konn konbyen mizisyen tonton ki fè pwostat, ki fè sik, ki fè tansyon kalkè, di san, siwo di fwa, pou m site ke se maladi la? Kote yo prale? Nèg yo pa ka peye yon bil, alò ke nèg la fè dèzane ap fè nou danse, y ap jwe pou nou fè kè nou kontan, ap chante bèl mizik, nou aplodi l sèlman. Men l pa serye. Fò nou fè yon bagay pou lè nèg la gon pwostat, pou l konnen gon asirans k ap teke li, pou l teke fanmi l ak tout jan yo fè l pou lòt pèp yo. Enben mwen m vin di nou fò nou fè l. Pi wo di m pa t di sa non Wilfrid. Non, nou gen yon nan tep. Nou gen yon nan tep. Mèsi. E rapidman avan n kite w ale, Nou pa ka pa pale de la grammaire facile ke nou gen la a. E se kisa l ye? Paske kounye a la, non sèlman e ou lanse w, ou nan yon batay edikatif kote w ap fè edikasyon pèp nou an an videyo e odyo kote ke pou yo kapab chanje. Kisa sa ye? La grammaire facile. Pale m de li menm. Bon, sa se youn nan bèlman yo, se youn nan alineya yo. Se paske antanke pwodisè m te konn ap travay isit avèk tous les orchestres haïtiens, je me suis dit à dessein, pas de manière aléatoire, je dois faire quelque chose d'autre. Voilà. Se menm sa m pral, m ta renmen nèg yo fè a. M di bon, je vais faire quelque chose d'autre pour l'éducation, pour les, concernant spécialement les petits en Haïti. Je suis entré en 2008 avec Fruits et légumes, ustensiles de la toilette, animaux de la forêt, Noël pour les petits, Chantal Goya, bricolage de partout, pour ne citer que ces matières-là. Parce que j'estime qu'un enfant voit ce qu'il apprend, L'apprentissage, il est devenu mieux de mise. C'est comme si l'enfant était au cinéma, il voit l'enfant apprendre. Men mwen avè m. Menm si nou granmoun la, si n ap aprann nou wè sa n ap aprann nan, n aprann mieux. N aprann pi vit tou, wi. Tel n'a jamais été le cas en Haïti avant ke m te antre an Ayiti. Tout timoun, menm jan lè m te lekòl, t ap aprann de manière théorique, hein. La terre est ronde comme une boule, elle a 40 000 kilomètres de tour, elle fait deux mois. Se wè nou te, se pwofesè nou ki t ap ekri l, hein. Maintenant, ce que je fais, M kòmanse mete tout matyè sa a sur DVD et l'enfant en Haïti apprend de manière audiovisuelle, il voit ce qu'il apprend comme s'il était au cinéma. Mais les écoles m'ont demandé, Monsieur Paul, vous n'avez plus besoin de retourner aux États-Unis pour vendre les orchestres haïtiens, que vous restiez dans l'éducation, voilà ce dont nous avons besoin. Elles m'ont demandé de leur fournir fruits et légumes, ustensiles de la toilette, epi m ba yo li. Maintenant, M vini avèk gramè sa, c'est préparé par un professeur qui a passé 48 ans dans l'enseignement haïtien, quelqu'un vraiment qui s'y connaît dans le milieu, hein. Et nous sommes venus avec les corrections de nombreuses fautes qui se trouvent dans la grammaire française. C'est quelque chose, comme je vous avais dit, qu'Haïti n'a jamais eu la chance de voir. Par exemple, quand on, lè nou t al lekòl an Ayiti, pa egzanp, ban m ba w egzanp. Lè n al lekòl an Ayiti, yo di nou, Pou fè yon fraz, fò l gen vèb. Ben, ou ka jwenn yon fraz ki pa gen vèb ke nou rele fraz nominal. Pa egzanp, si w di, si m di w attention, mais le verbe est là. M pa oblije di w faites attention, il se pourrait bien que si je vous dis faites attention, la voiture est le temps, en quelque sorte, de vous faire hein. M oblije di w attention, men vèb la la, le verbe c'est est sous-entendu, c'est faites. Pa egzanp, on ne peut pas parler de la conjugaison sans mentionner verbe. Mais c'est quoi le verbe? On nous a jamais appris verbe, verbe, verbe. C'est quoi le verbe? Pourquoi les verbes se trouvent-ils placés aux catégories de trois groupes? Les verbes qui se terminent en ER faisant partie du premier groupe, à l'excepté du verbe aller. C'est pas parce que le verbe se termine en IR qu'il fait partie du verbe du deuxième groupe. Le verbe peut aussi se terminer en IR, faisant partie du verbe du troisième groupe. Pourquoi et même comment? Que ça veut dire la conjugaison? Lè n al lekòl, yo montre nou konjige, men yo pa janm montre nou la signification de la conjugaison, hein. Mais dans cette grammaire, vous allez pouvoir voir que la conjugaison, c'est l'ensemble des formes que prennent les verbes aux différents temps et aux différents modes. C'est quoi temps? C'est quoi verbe? Et combien de temps y a-t-il? C'est quoi temps? C'est quoi mode? Combien de temps y a-t-il? Combien de modes y a-t-il? Quand vous entrez, par exemple, dans les signes de ponctuation, puisque lire est un art, si vous ne savez pas le rôle de chaque signe de ponctuation, vous allez pouvoir passer à côté et même rester dans la patate. Pourquoi? Parce que chaque signe de ponctuation, justement, a un rôle. Oui. Par exemple, si vous prenez une virgule qui se trouve placée à l'intérieur d'une phrase, nous avons aussi un point virgule qui se trouve placé toujours à l'intérieur d'une phrase. Eh bien, avec la virgule qui nous donne une pause légère, un arrêt très court, le point virgule, avec le point virgule, vous avez un sens complet, vous pouvez recommencer une autre phrase. Alors, il faut connaître que c'est ce qui se trouve dans cette grammaire, qu'une phrase se termine de quatre manières. Par un point d'exclamation, le timbre de la voix doit monter. Par un point d'interrogation, le timbre de la voix doit aussi monter. Que Dieu est grand, où allez-vous ? Mais par un point ordinaire, le timbre de la voix doit baisser sur la dernière syllabe, c'est-à-dire la syllabe qui précède le point ordinaire. Et par trois points, vous devez savoir que vous devez appuyer légèrement le timbre de la voix sur la dernière syllabe. Cela vous donne trois points. Et ces trois points-là sont là pour ceux qui manquent de mémoire. Mais vous pouvez faire quelque chose d'autre. Vous pouvez remplacer ces trois points-là par et cetera. Maintenant, vous allez lire autrement, hein. Et et cetera, pour avoir et cetera à la fin d'une phrase, il faut avoir deux points comme énumération. Et la phrase doit être en majuscule. Et il faut que cette phrase-là ait plusieurs virgules. Ce que nous pas fait. Bah, moi, je vais juste venir avec quelque chose, mais des systèmes. Et faut me dire. En audio et vidéo ? Et audio, vous regardez. Ok. Vous regardez, hein. Très important. D'ailleurs, école normale, yo, kite m di w entre parenthèses, école normale, yo, sa avè l yo sèvi an Ayiti. Partant vieille, non, sortant Vieille du Cap, arrivant, m ta ka di w nan tout lekòl an Ayiti, kote gen lekòl nòmal, sa avè l yo sèvi, paske ou pa janm jwenn gramè fransèz la sur DVD, vous regardez un professeur qui vous explique vraiment. Paske jan yo te montre nou pale fransè a an Ayiti, qui n'est pas notre langue, li pa t bon. Nou te toujou gen anpil pwoblèm pou nou konprann lang nan. Paske anpil moun ap pale lang nan, tout pale n ap pale la, ban m di w. Ou wè tout konvèsasyon nou gen la depi m ap pale la, nou repete sèlman 9 mo. Pa gen anpil moun ki konnen yo. Tout pale n ap pale la, n ap pale anglè a, n ap pale fransè, n ap pale espayòl la, n ap pale kreyòl la. Gen yon baliz nan lang nan tou. N ap pale au moyen de 9 mots. Quels sont les neuf mots? Moun nan gen dwa konn pale fransè, l ap di w la terre ronde comme une boule, elle a 40 000 kilomètres de tour, elle fait deux mouvements, le mouvement de rotation, le mouvement de la révolution, la géographie. Non, men li gen dwa pa konnen konbyen mo l ap pale. Dans une phrase, on peut normalement retrouver certains parmi les neuf mots, mais fort difficile de retrouver les neuf mots. Les neuf mots sont cinq mots variables dont l'orthographe peut changer. L'article, le nom, l'adjectif, le verbe, le pronom. Cinq mots variables. Mais à côté de ces cinq mots variables-là, il y a cinq mots invariables. D'ailleurs, le in qui se trouve placé devant variable, c'est un préfixe qui signifie ne change pas, ne varie pas, et varie, changer sont deux verbes synonymes. Ces cinq mots-là sont la préposition, la conjonction, l'interjection et l'adverbe. Il faut les connaître. L'article, le nom, l'adjectif, le verbe, le pronom, la préposition, la conjonction, l'interjection et l'adverbe. Fò konn mo, il faut savoir non seulement les mots, mais comment les placer, comment les bien placer dans une phrase. Autrement dit, ou pa ta pran moun ap analize yon fraz, epi l ap analize, li wè les non-dits et les sous-entendus, sa w pa di a, li wè. Se paske l konn kòman pou l jwe avèk 9 mo sa yo. E gramè a di nou, les quatre mots invariables ont faute. Yo di nou les quatre mots invariables n'ont pas de fonction. Sa, se pa le musicien non ki pale. C'est l'éducateur qui parle. Gramè a di nou se kat mo envaryab la, à savoir la préposition, non, à savoir la préposition, la conjonction, l'interjection et l'adverbe n'ont pas de fonction. Que signifie fonction? Bien qu'il n'y ait pas vraiment de vrais mots synonymes entre deux mots synonymes, il y a quand même une nuance de sens. Ok, il n'y a pas même de vrais mots contraires. Entre les mots contraires, les mots contraires sont complémentaires. Gramè a di nou se kat mo envaryab, la préposition, la conjonction, l'interjection et l'adverbe n'ont pas de fonction et ne prennent pas d'S. Que signifie fonction? Fonction signifie wòl. Enben, piske li pa gen fonksyon, li pa gen wòl nan fraz la, retire l nan fraz la. La préposition, pa egzanp, m ap pran préposition à. Si m di an fransè, je parle à Wilfried, piske li pa gen fonksyon préposition, m ap retire l nan fraz la. Je parle Wilfried, ça n'a aucun sens. Non. Ou renmen sa, wi? Men kijan gramè ap mache? Èske lekòl yo resevwa l? Èske Oh! Alò, fò m di w, lekòl yo resevwa, rien à se plaindre. Se sèten. Okontrè, yo apresye travay ke m ap fè a pou soti. Ou konn kòman yo toujou konsidere mizisyen ayisyen? Sitou moun lontan yo, e se lekontrè. A, depi w di w pral jwe mizik, se dwòg ou pral fimen, ou pral fimen bòz, ou pral bwè tason, ou pral nan fidèl. Ou se yon moun fini. M pa wè l konsa non. Nous avons vraiment de bons musiciens. Men sòtan nan sa m t ap, nou sa m pale a pou reponn a ta kesyon kòman gramè ap mache a. Lè w rive nan yon lekòl, ou pral pale, w ap bay edikasyon pandan w sot Ozetazini, yon peyi anglofòn, pou yo menm ou pa pale franse ditou. E ou te nan disiplin, ou wè jis kote y ale, ou te nan yon disiplin mizikal kote k chaje vagabon. E ou vin parèt kounye a w ap bay edikasyon. Si w pa gen anndan, y ap pran w trè mal. Montre yon lòt bagay. Se pa tout mizisyen ki pa bon an. Se disiplin nan ki pa bon an. Il faut savoir différencier l'homme et son acte. Il ne faut pas les mélanger l'homme avec son acte. Se sa nèg la fè a k pa bon. Men gen bon mizisyen. Oh, valè bòl. Gen de mizisyen w ap pale avè l, ou santi w, m pa pral site non, men m ta site non. Gen nèg ki kòrèk. Anpil nèg kòrèk. M bat bravo, m bat bravo, anpil nèg kòrèk. Men sa k pa kòrèk yo tou, m pa vin repwoche yo. M vini an nou chanje. Paske lè w, m vle, bon mwen menm, voilà ce que je veux. M vle lè yo pale de yon mizisyen ayisyen pou yo pale de yon bagay serye. M vle mesye yo pou nou kòmanse pou nou fè yon lòt bagay. Mwen menm mwen gen radyo Ayiti, m toujou mete radyo m au service des musiciens haïtiens. M pa jwe lòt mizik, mizik ayisyèn. Bon dayè m gen yon retwo vandredi, se lè a m anvayi. M rele tout tonton nou paske nouvèl jenerasyon an, se sou pon ki jete nan rivyè atistik la ke m konsidere kankou tonton ke yo pase. E y ap jwe bèl mizik, mizik ayisyèn nan la, parlant de la nouvelle génération, pa gen pwoblèm ditou. Nèg yo ekri byen. E nou gen de bon gitaris, se kounye a w ap tande bon gita. Alò lè m di se kounye a m ap tande bon gita, se pa ke ansyen yo pa bon. Men lè w gade, pwoblèm mizik ayisyèn nan pa gen pwoblèm gita. Non, pa gen pwoblèm de pwodiksyon. Keyboard, pa gen pwoblèm de pwodiksyon, men gon pwoblèm ki manke. Gon pwoblèm ki manke. Sa vle di, si tout senti a bon, se pa gon moun k ap pran nèg yo oserye, pa gen tèt pansant k ap, pa gen anbasadè. E kòmsi se yon kay ki san manman, ki san papa. Se sa li. Donk nou vini pou nou di yo an nou chanje les choses. Ok? Mentnan nou te nan gramè la. Gramè ap mache trè byen, tout lekòl yo apresye li. E fò m di w, prèske tout avoka gen gramè sa a. Se yon bagay serye, yon bagay tèt chaje. W ap gade fot ki nan gramè a, korije, n aprann moun yo kòman pale la langue de Voltaire, dit-on, kòrèkteman. E tout moun gen. Men piske m pase nan show la, kounye a m konnen l pral vann agogo, e m ap fout kòb ba ou. Èske l disponib an liy? Èske l disponib an liy? M pral fè sa, wi, m pral fè sa, m pral fè sa. Men, wi, n ap fè sa. An nou di n ap fè sa. Paske m konnen depi m pase nan show la la. Non, l t ap bon. E pa l t ap bon, se kòrèk. E pa ki mwayen moun ki branche ka rete konekte avè w? Pa ki mwayen yo ka, èske gen yon paj Facebook, èske, pa ki mwayen moun ki enterese? Yves Marie Paul, YVESMARIE, Paul, PAUL. Telefòn mwen Ayiti, ou ka rele m kounye a pandan w Ayiti, paske mwen mini, se 47 58 28 64. 47 58 28 64. Isit se 754 457 95 22. 754 457 95 22. M konnen gen anpil mizisyen k ap tande, k ap gade show sa la. Enben, m salye tout mizisyen yo. Ke m konnen yo, ke m pa konnen yo. Kolaborasyon ke nenpòt mizisyen ka pote, an nou pote li pou nou chanje biznis mizik ayisyen nan, paske bèl biznis sa a, menm si li ta tonbe, li pa ta sipoze kokobe. Bay nimewo ankò. 47 58 28 64 754 457 95 22. Tèlman te gen de bon hit de la musique haïtienne ki soti, de bon klasik. Nou pa tande yo ankò, radyo pa jwe yo, si w pran David, l'album le plus vendu dans toute l'histoire de la musique haïtienne. Si m ta pran pou m bay hit kòm ou pa mande m, ou wè nan chak album prèske ki soti, tout se hit. Si w pran DP Express ki gen album Korije s on hit, David s on hit, Ansanm Ansanm s on hit, Sè Sok Sou Li s on hit. Si w pran Jimmy avèk premye album li an, Lajan s on hit, Pran Kanntè s on hit, e Maryaj d'intérêt s on hit, Unison Nou s on hit, tout se hit, Lèlène Chérie se hit, Skacha Number One se hit, Scorpio Timoun yo, tout se hit, Bossa Combo Chère Madame se hit, Rasin se hit, Akolad Combo Lafwa, tout se hit, Tabou Combo New York City, tout se hit. Kilès m pa site la ankò? Ou wè hit nou gen? Richès. Ou wè hit nou gen? Mizik sa yo ta sipoze mete nan yon mize. Se mizik klasik, se yo pou n t ap tande tout lajounen, tout la, yo pa janm jwe yo. Timoun ann Ayiti ta sipoze, lè l ap tande mizik sa yo nan radyo, pou l antre nan yon diskè oubyen nan mache deta ta pral kreye a, pa òd alfabetik, pou l di bon m on gèp pawòl Skacha. Bon m on libète Madanm, m salye mizisyen Madanm yo sou track sa, se òkès sa nou pa ka bliye yo. Bon mwen yon, bon, M t ap fè yon erè. Si m pa ta site byen viv, se pa sèlman fete ban Moche, senkyèm kòmandman septantriyonal, m tou salye Tretre sou trak sa. Pou m t ap fè erè si m pa ta site Tropicana e pa veye priye non. Yon rejim bannann ap mezanmi an nou n ap lanse yon SOS. Mizik sa yo pou timoun pa tande yo pou y ap chante yo. Mesye sa se abi. N ap gen yon pi souvan wi. Kounye a n ap prepare yon sijè egzakteman nou pran nou gen dwa gen 3 sijè nou pran nou anbake paske ou ka pote anpil pou nou. Yves Marie Paul se yon plezi. Ankò se Yves Marie Paul sou paj ou sou entènèt la pou moun ki ta renmen konekte avè w. Epi bay nimewo ankò paske gen moun ki gen dwa bezwen nimewo a. Bay imèl ou tou gen moun ki pè fè dyalòg yo ka. Ok bon yo ka rele m nan sou Ayiti rele m nan 47 58 28 64 ou ka rele m pandan m isi a la nan 47 58 28 64 entènasyonal se 7 54 7 54 457 95 22 754 457 95 22 Email adrès mwen se Marline Production M A R L Y N E production at yahoo dot com Tout komèsan yo, tout moun k ap vann CD yo, tout mesye biznisman, tout moun konnen Marline Production. Men Wilfrid m gen yon defo ke m renmen anpil. M pa janm frape lestomak. Non, ditou m pa fè sa. M toujou low profile, utilisant la politique de petit pas. M pa, e se yon fason pou m pa fè anyen pou moun repwoche m. Men m di bon, èske biznis sa pral ale konsa pou l rete konsa li pa posib. E anplis, m gen radyo m tou, m mete l o sèvis dè mizisyen ayisyen 88.3 FM Stereo. Rele mwen moun ki vle pale nan radyo a, ban m sijesyon yo. Epi, a, Wilfrid, eskize m. Alò, antan k'archeloi, hein, ça n'a rien à voir avec la politique. N ap rete nan kontèks mizikal. Mesye yo chante toupatou, d'où qu'ils viennent. Enben, poko janm gon moun ki chante pou Akayen. Mwen menm, mwen reyisi panse, ekri, chante, m pral fè moun Akayè danse. M salye Pè Joseph Normil ki ban m sipò pa li nan yon mizik. Nou chante, nou pral nou chante Akayè, mizik la sanse fini e n ap videyo klipe li, n ap pote l pou ou jan m te di w la. Li anrejistre nan Factory Artist. Yon bagay sonnen, yon bagay tèt chaje. Premye moun ki chante Akayè, se mwen menm ki chante Akayè, ki pa gen anyen pou l wè avèk lapolitik ditou, paske m pa politisyen. Antanke mizisyen, m vle lè m ale, si m prale, m gen dwa pa janm ale, who knows? Enben, pou m kite yon bagay pou moun Akayè, paske tout moun yo chante lakay, enben, men Akayè a, m chante pou Akayè. Enben, Wilfrid, Mèsi anpil. Se mwen pou remèsye w paske w fè vwa m pase sou gwòsè medya sa a. E m konnen se lemonn ki t ap tande, se lemonn k ap gade. M pa di anyen pou deranje pèsonn, se pa mon tanperaman, se pa ma nati. M pa janm di anyen pou moun repwoche. Men si sa ta rive antank imen, ki moun ki pafè? I'm sorry. I'm sorry, m pa di anyen pou deranje pèsonn. Okontrè! Mwen vle pou mizisyen Tonton yo mete ansanm, mwen se mizisyen Tonton, mete yo ansanm avèk nouvèl jenerasyon antanke pwodisè, edikatè, pou nou fè yon lòt bagay kar, virgil, konpa dirèk la pa ka tonbe. Si quelque chose ne se fait pas, mesye n ap tande m, n a di Yves Marie Paul te di nou sa, menm jan plis de 20 tan m te di biznis mizik ayisyèn nan l ap tonbe, e nou wè l tonbe vre. Nou wè l tonbe vre. Enben, sèt fwa si, si nou pa fè yon lòt bagay, nou deja au bord du désespoir, li pral ta, li deja ta, li pral trè ta, li deja trè ta, li pral two ta. An nou mete la men dan la pat, epi nou sove la pati, sa k ka sove, an nou sove. Merci de m'avoir auditionné. Merci, ke tout moun gen yon bòn fen de journée. M kite nou ak Bondye. Mèsi anpil a tout moun. Randevou a demen. Se te Mèt Yves Marie Paul. Anpil bagay di. M swete nou te pran nòt. Mizisyen, jwèt pou nou. Travay pa m nan m fè l. Nou gen platfòm nou, pataje l ak moun ki gen konesans, ki kapab mete limyè nan sa k sipoze fèt pou biznis la kapab regilarize, pou nou kapab avanse pi lwen. Paske si biznis la pi bon, nou tout n ap fè kòb, n ap pi byen viv. Mèsi anpil a tout moun. Randevou a demen, pa bliye. Aprè plizyè lane All in One Global Services ap sèvi kominote a nan asirans, income tax, notarye papye, tradiksyon dokiman, elatriye avèk satisfaksyon, Raymond Jean fin pa remake ke anpil moun gen pwoblèm kredi. E pwoblèm kredi se pa ti koze piti. Ou vle al pase on ti vakans ak fanmi w, ou pa ka lwe on machin, ni ou pa ka rezève on chanm otèl. E lè w kòmanse mande zanmi bakòp, yo bloke w sou Facebook, yo bloke w sou WhatsApp. E adrès yo menm se kay kraze nimewo efase. Raymond Jean di w kenbe diyite w zanmi. Rele l koulye a nan 954 348 85 86. Kèlkeswa pwoblèm ou gen nan kredi w, l ap ede w repare l nan 45 jou. Raymond Jean ba w garanti nan 45 jou credit score w ap amelyore, w ap ka achte machin oswa kay ak pi bon enterè. E si nan 45 jou kredi w pa amelyore, l ap remèt ou lajan w san diskisyon. Lè kredi yon kliyan pa fin kòdyòm, anpil realtor ak mortgage broker refere yo a All in One Global Services. Epi nan 45 jou Raymond Jean mete yo nan biznis. Rele All in One Global Services jodi a menm, kèlkeswa kote w ye Ozetazini, nan 954 348 85 86 pou evalye kredi w. Se 954 348 85 86. A wè, lè m di w Raymond Jean bay sèvis la, se pa reklam m ap fè! Pase al verifye ak de je w nan 597 East Sample Road, Suite B, Pompano Beach. Oubyen rele yo nan 954 348 85 86. Si m di w ou pap vle kwè. Si m ap pale w de Crave Restaurant, ou deja yon Sentoma zanmi m. Se pa san rezon gon ti panse ki di, enkwayab men vrè. Paske se pye w ki pou mennen w al wè verite a, se men w ki pou manyen verite a, e se bouch ou k pou goute verite a. Ha ha ha! Wi zanmi m, nan Crave Restaurant, se bon manje, bon mizik, bon vibe! Wi, se la w ap jwenn tout bon yo. Pou bon kalite sèvis kliyantèl e pwofesyonèl, pa gen tankou Crave Restaurant. E lè m ap pale w de vibe la zanmi m, se pa sèlman vibe mizik non, yo gen yon vibe atmosfè ki trè klasik e sosyal. Ou mèt pa t gen apeti zanmi m, mwen garanti w, depi sou vibe atmosfè klasik e sosyal yo, ou pa bezwen bwè siwo pou gen apeti zanmi m. Plis adisyone sou bon gou manje yo, se vant deboutonnen. Yo gen tout jan de pla, pla pwason, taso kabrit, Haitian griyo, bon salad, bon likè. Se nan Crave Restaurant sèlman w ap jwenn yo. Crave Restaurant se yon full kitchen and bar, new indoor and outdoor ambience. Pòt yo ouvri a 3 zè PM. Pa neglije bay vizit pa w la, ou p ap regrèt sa. Adrès yo se 4919 North Pine Island Road, Sunrise, Florida, 33351. Pou plis enfo, rele yo nan 954 530 30 87. Easymusic.com se mizik a gogo.